Silvouplè, timoun, pa vin anba live la aswè a. Mèsi anpil. Bonswa tout moun, byenveni. Anvan m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki te patisipe nan klas lan yè, ki te peye pou vini ladan l, sa fè m plezi. E m ap di dezole tou ak tout moun ki te peye men ki pa t tcheke imèl yo, ki pa t ka patisipe. So, n ap ka gade klas la ankò. Just fè m konnen, fè m konnen, ekri m nan nimewo telefòn mwen, then m ap ede nou, ok? So, jodi an nou prale, live la yon ti jan spicy, ok? So, l ap hot, l ap hot, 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 hot. Sa vle di premye bagay nan live Daphne, pa gen di betiz, ok? Sa se 1. Dezyèm bagay nan live Daphne, li pa fèt pou ou si w pa gen yon open mind, ok? So, basically nou konnen mwen menm, mwen plis pale de bagay sosyal. So, aswè a live mwen an l ap a little bit hot, epi m gen anpil kesyon ke m pral reponn tou. So, anvan sa, nou pral pale de, menm si w se yon sè legliz, ou se yon sè maglwa, bachire, you know, whoever you are, si w gen mari, ou sipoze bay mari w on bon danse, ok, nan weekend nan ou sipoze ba li masaj nan pye, ou sipoze respekte nèg ou, ou sipoze abiye santi bon pou nèg ou. So, we're gonna talk about that and then let's go. I hope you guys can see me. I have to turn my camera a little bit away from the table. We had a very good class last night. It was just amazing. So, bon m fèmen pye m pou nou ka pa wè bagay la. I have to fèmen pye m. E tifi m ye, tifi fèt pou fèmen pye yo. Woo! Pwoblèm. So, m mete kamera a lwen pou m ka pa wè moun k ap di betiz yo, ok? Ok. Pou Mamina Joseph ki poze m kesyon, mezanmi sa k nan kou m la. Let's go. Let me pause the music. Mamina, sa k nan kou m nan, sa se yon kolye afriken, ok? Yon kolye afriken, kongolè, oubyen, kòman yo rele yo a? Kongolè, kenyen. M pa konn si w abitye avèk afriken paske nou se desandan afriken. So, sa se yon kolye afriken. Pandan m t ale a Ròm, an Itali, 2 mwa de sla, so, mwen achte l nan men afriken yo paske mwen se yon desandan afriken. So, m kòmanse sipòte bagay moun nwa, bagay moun fè. So, si w pa konnen de kolye sa yo, m ap mande w pou al fè yon ti rechèch de kolye afriken pou w ka konnen kilti, yon ti pe nan kilti yo, paske si w pa konnen, ok? So, I'm just going to answer you guys. Paske w konnen gon seri de moun, yo panse se achte bagay pou 250 dola. Konnen kilti yo. So, just go find out, ok? Let's go. Anvan m kòmanse pale sou Facebook, m di sa deja, m pa renmen, lè m ap fè live Facebook mwen pou m pale avèk moun frekan, m pa renmen moun di betiz anba live mwen, m pa renmen moun di m bagay deplase. M tou pale nou anvan m kòmanse pale sou Facebook la. Je ne suis pas gentille, ok? Je ne suis pas gentille. Mwen menm m respekte tout moun, m mande tout moun pou respekte m. Ou vin nan live la w di betiz oubyen w di yon bagay deplase, m ap reponn ou anba live la. So, m tou pale nou, that's my disclaimer, m tou pale nou pou nou ka konnen, ok? Pou nou ka konnen, ok? So, nou konprann sa m di w lan pou nou ka konnen, so m tou pale nou depi anvan. Alright? Doesn't matter, I answer your question, you ask what it was. I'm telling you, se yon necklace from the Kenyans. I purchased it pou yon bon ti kou kòb an Rome, an Italie, 28 jen k sot pase la. So, kòm ou pa t konnen, m tou fè w konnen. Ok? Ok! Bonswa tout moun. Si se premye fwa w parèt anba live Daphne, Mwen rele Daphné Libérus, I am a social worker. Ok? Deviz mwen, purpose mwen nan lavi a, se pou ede tout moun pou yo avanse. Purpose mwen, it's bigger and greater than me. So, si w vini anba live mwen, ou pap janm soti san w pa aprann yon bagay. Ok? Sa se garanti. Ok? Se garanti, si w vini anba live mwen, ou pap deplase san ou pa aprann yon bagay, e san w pa ri. Sa se de bagay depi w vin anba live mwen, mwen vle pou w aprann. You have to learn something and you have to laugh. Si w pa aprann anyen w pa ri, then live mwen pa pou ou, you shouldn't come back. Ok? Very, that's what I'm about to say. Ok. So, jodi an, kòm nou wè tab lan, se tab m te fè etikèt klas. Mwen fè sa tou. E answit, si w bezwen fè yon randevou avè m pou yon konsèy, w ap prale nan website mwen ki se www dot, m pa konn si bòs mwen Betty la, ekri l pou mwen, sandrafinancialservicesllc.com. Then, ou kapab fè yon appointment pou m ka jwenn li nan toulede telefòn mwen yo. Ok? E anvan m kòmanse live la, jodi an, mwen pa renmen fè sa m pral fè a. Paske à maintes reprises, je le dis à maintes reprises sou Facebook, m pa renmen gason ap voye foto devan yo ban mwen sou Facebook. Mwen gen yon pitit fi 10 ans ki ka vin nan telefòn mwen. M pa renmen gason ap voye foto devan yo ban mwen sou Facebook. Jodi an m te pale de sa deja, sa fè dè mwa ke m ap pale de sa. Mwen twouve anpil gason ap pede voye foto devan yo ban mwen. M pral montre moun ki voye foto an, m ap montre figi l ak tout foto l voye ban mwen an pou nou pa fè sa ankò. Paske m pale de bagay sa twòp sou Facebook, men anpil moun pa vle kwè l, so, silvouplè, m ap fè l jodi an, I'm sorry pou gason k pral ofanse yo, m sorry pou fanm ki pral fache yo, but m ap pase on mizè sou Facebook la, mwen vle tout moun konprann mwen. M pa mande nou pou nou plede voye foto devan nou ban mwen sou Facebook. Ok M pa renmen sa mwen gon timoun 10 ans ke map leve li ka al nan telefòn mwen, mwen pa di nou voye foto devan nou bon mwen ok Thank you so much boss mwen Betty. Gen yon malfektè ki pase m pa konprann ki panse m pa konn kiyès li panse l ye ki fè eksprè k ap voye foto devan l bon mwen. Mwen pale nou deja, mwen di nou konsa mwen menm m pa renmen jan de bagay sa yo, pa voye foto devan nou bon mwen. So, malfektè a voye foto devan l bon mwen, m ap mete l sou Facebook lan paske m te di nou pa mete Ok Sivouplè pa voye foto devan nou bon mwen sou Facebook Bon m eseye leve limyè kamera pa fèm bagay sa ok Pa fèm bagay sa pa voye foto devan nou bon mwen sou Facebook Pa fèm ni pa fèm ni pa fèm ni m gen yon pitit fi map leve pa fèm ni sivouplè pa fèm ni Pa fèm ni, pa fèm ni, pa voye foto sa yo bon mwen. Mèsi anpil. Ok. So, nou pral kòmanse. Non, moun nan pa zanmi m, li just chwazi follow me. Menm kote l chwazi follow m nan, premye bagay li voye di, Hi bebe, epi l voye foto mitrayèt e, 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 e bagay li a ban mwen pou moun gade. Don't do this, don't do that. Don't do that, don't do that. Ok, bonswa madam Vaval, bonswa, bonswa. Ok, thank you so much, thank you, thank you, thank you so much. Don't do that, don't do that. M pale nou plizyè fwa sou Facebook, anpil moun ki swiv mwen depi 2014, m ap pale de sa sou Facebook. Mwen di mwen bouke, mwen pa kapab ankò. Gen moun ki panse se manti m ap bay lè m ap di yo sa. Yo, gen moun ki panse ke m p ap bay verite. Mwen pa kapab ankò. Mwen di nou sa, depi nou fè m sa, m ap, m ap, m ap depo. Ou mèt di Bondye mèsi m pa fè, m pa lage foto a sou Facebook pou ou. But m di nou sa, pa fè m ni ankò paske li pa fè sans. Premye sa ki fè, ki pa fè sans nan sa, se ke lè yon gason konsa ap voye foto devan l ba ou, ok? Si w ta gon nèg, nèg la jalou. Ok nèg la nan telefòn ou epi pou l ap gade pou l wè on foto konsa vin jwenn ou, ok? On foto konsa vin jwenn ou. Kisa w panse mari w, mennaj ou, fiyanse w ap panse? Sitou nou gon seri de gason ki pa bagay, kisa w panse yo pral panse? Yo pral di, Oh my gosh! Oh, a kiyès ou ye? Se paske w nan rans a entèl, se paske w nan sesi avèk entèl ki fè sa. Ok? So, please don't do that. Don't do me like that. Don't do it. Don't do it. Don't do it. Don't do it. M pale nou. Ok? Nou ka wè m pale nou. Ok? Pa voye bagay sa yo bon mwen. Pa voye foto moun ap tiye moun bon mwen. Pa voye bagay. Pa voye video sa yo bon mwen. Ok? Don't do it. Si n ap voye yon video pou m fè, pou m whatever, ok. Edikasyonèl, yes. But, lè w kanpe konsa sou Facebook lan, m gon pitit fi ki nan telefòn mwen. Ok? Epi se pa yon sèl la non silvouplè. Si se t yon sèl la l ta bon, li voye yon ling foto kote vye mitrayèt malad li a kanpe ap ouvri, ok? Pou vye mitrayèt malad li a ap ouvri, hi baby, how are you baby? Ok? I can't deal with this. Epi l ap pouse lang ni deyò sou konn yon gwo chat. Eh? Don't do this. This is disrespectful. So stop it. Stop it, stop it, stop it. Ok? Stop it. Stop it. Ok? Stop it. Don't do that. Ok? San moral, san respè. Ok? Malfektè. Kounya la ou ta gon ti lezanj tankou m, se nan sa w ta vin lage m? Hein? Nan mitrayèt konsa w ta lage m? Malfektè. Ok? Don't do that. That's it. Non, m pa, of course fò m bloke w, of course fò m delete li, but m di sa toutan sou Facebook, gen anpil moun ki pa kwè, so jodi an m montre nou ke men kisa m ap going through. I'm going through so much. I can't deal with this anymore. Ou ka pale a yon moun, ok, ou pa ka fèt pou ap voye foto devan w ba yon moun. So you guys need to stop, paske si se te mwen menm ki voye foto devan m ba nou sou Facebook la, nou t ap gentan al lage m nan tout zen Facebook. So stop it, don't do this. Ok? Don't do it. Alright. Moun ki damou pa fè bagay konsa. Li mande w pou l wè bagay la avèk de grenn je l kale. Ok? So, anyway, nou pral fè yon ti pale. Alright. Mwen gen anpil kesyon jodi an, nou konnen lè dimanch m reponn anpil kesyon. So, nou pral reponn kesyon yo. E anvan m reponn kesyon yo, nou pral fè yon ti pale de, gen de twa kesyon ke ki reponn mwen ki di Daphné, lè w ap dòmi avèk yon nèg, Marlie, how are you my love? Lè w ap dòmi avèk yon nèg, mennaj ou, mari ou, whatever, kisa pou mete pou dòmi? Ok, so let's get to it. Let me put my chair back there and we're going to get to it. Ok. Lè w ap dòmi a nèg ou, se nèg ou genyen. Nou p ap ka wè desen k ladan nan, so, but this is a very pretty little thing. And then he has really a gorgeous back, very long in the back. Okay, it's really gorgeous. So, you can wear for your man. Let's go. Okay? Ooh. Fò m fè atansyon avèk lè mamèl. Yo pa vin moute sou Facebook. Ok. So, alright. Here we go. Ou bezwen sa, gen plizyè ti manch, gen plizyè ti fil. Right? Ou pase l, ou monte l sou ou. Ok? You see the back? The back is gorgeous. So, lè w ap dòmi konsa, ou ka mete la yon kilòt. Where is the pantalette? Where is it? Where is it? Where is it? Ok. Ou ka mete l konsa avèk sa nou rele yon thong sou ou. Ou ka mete l san kilòt. So, ou mete l san soutyen, ou just kouche, tout dèyè w deyò, tout sè bòbòt ou deyò, mari w depi l ap dòmi sa rele w tou pare. Ok? Pandan l ap dòmi konsa, foure men pa anba, epi pran w, epi baton. Alright? So, this is a simple, a beautiful, simple stuff. We're doing that, okay? So, buy things that you like. This was a very good gift, a beautiful gift. So, this one has like really nice, m pa konn si nou ka wè, has beautiful desen, stuff like that devan. Epi dèyè a se kale dèyè w. Ok? Kale dada bay mari w. Ok? Ouvè le kò. Ouvè le kò bay malfektè a manyen w. Bay malfektè a ponyen se bòbòt ou. E mawouli yo pa prete nèg. Yo a vòlò vòlò. Ok? So ou sipoze abiye an devèlgondèz pou nèg ou. La, ou gen dwa mete l konsa sou, si se moun ki met talon kikit, mete l konsa, mete l a yon ti talon kikit, epi ou set up tab ou, very nicely. Let me turn the camera for the table. You set up tab ou very nicely, and then pou bay nèg ou feeling. Si w pa konn kòman pou set up tab ou, we having another class, you let me know. Ok. Dezyèm nan, ok. There is a different one with a very gorgeous top, okay? Very gorgeous top. Alright? You put it on. Ou mare l nan kou w. Alright? Mare l nan kou w. Paske gon seri de moun se avèk gwo moumou n ap dòmi, gwo pantalon jean. Lè w gen nèg ou pa dòmi a pantalon jean. E menm kote a, tout dèyè w deyò. Ok? Nèg la ka gade sè bòbòt la, li ka foure men l, rale l, pran sant li, sifle l, pase l nan tou nen l, whatever jan l vle. E mari w li ye, nèg ou li ye, li gen dwa. Ok? Then, li vin avèk kilòt tou, sa yo rele tanga. Ok? Tanga. Tanga gen bèl ti bagay pa dèyè. Ok? Pou nèg la kòmanse rale fil tanga. Rale l. Ok? Rale fil la. Pran swen nou. Ok, sa se pati a, kòman pou ou mete w bagay pou nèg ou. Ok, dezyèm pati nan sa se kisa? Gen yon kesyon ki vini jwenn mwen, e m ap tou kòmanse reponn kesyon yo konsa. Paske m gon folder kesyon jodi a. Tèlman gen kesyon nou pral sezi. Ok. Premye kesyon an se, Bonswa madam Daphné, mèsi pou tout konsèy ke w bay sou Facebook yo, mwen apresye sa anpil anpil. Kesyon mwen gen pou ou, chak tan m ap fè sèks avèk mari m, mari m vle kòmsi pou l foure bouch li anndan sè bòbòt mwen, Humm sivouplè kòm mwen son kretyèn m pa panse bagay sa son bagay ki bon kisa w ka dim de sa ok bon kòm mwen di la se sa mwen m toujou pale ke sèks pa gen anyen pou l wè a relijyon paske wa Daviv te konn fè bon sèks bwè bon diven ok wa Salo menm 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 se bliye sa Mwen m toujou di yon moun sèks pa gen anyen pou l wè a relijyon. However, si w pa santi w konfòtab avèk nèg ou, se depi anvan w marye a pou nou diskite bagay sa yo. Ok? Se depi anvan w marye pou diskite avèk mari w, like, poukisa ou pa vle fè sèks pou l ap foure bouch li anndan sè bòbòt ou. Se ou ki pou diskite sa a nèg ou. Ou pa ka tann ou fin renmen avèk nèg la w marye avè l epi l vle fè sa w pa dakò. So, ni gason, ni fi, anvan nou marye, se pou nou di youn lòt, ok, se pou nou di youn lòt kisa nou renmen, kisa nou pa renmen, kisa nou vle fè, kisa nou pa vle fè. Ok? Let's go. Let's go. Ok. Um, lòt kesyon ankò m pral reponn. M pale nou, pa vin di betiz anba live Facebook Daphne. Nou di betiz, n ap bloke e l p ap bon pou nou. So, therefore, don't do it. 'Cause I've been on Facebook since 2014, if you don't know that. Okay? That's it. I've been on Facebook since 2014, okay? So, si w pa t konnen, m tou fè w konnen sa. M nan Facebook depi 2014, nou pa bezwen tande, e pa zen ki pou fè m nan Facebook. So, I've been there since then. Next question. Bonswa Madam Daphné, mèsi anpil pou tout enfòmasyon w ban mwen. Mwen vle fè w konnen ke mwen pase klas GED an. Mèsi pou èd ou. Kesyon mwen gen pou ou, mwen vle, mwen gen mari mwen, mwen marye avè l, sa fè 5 an nou marye ansanm. Men chak swa m ap dòmi ansanm avè l, li toujou met on zòrye bò kote m, m pa ka rale kò l, m pa ka manyen l, m pa ka vire l. Lè l bezwen fè sèks ansanm avè m, se jis annik vire, ouvri pye m, fè sèks, apre sa, kòmsi li fè afè l, men mwen menm m pa gen okenn jwisans, m santi m p ap viv. Kisa w panse m te ka fè paske m pa ka ret nan relasyon konsa, mwen anvi kite. Ok. Bon, kesyon ke Kesyon ke pou w genyen mari w, w ap dòmi ansanm avè l, li mete yon zòrye antre nou yo. Um, so, se pou w pale a nèg la pou w konnen egzakteman what's going on. Pale avè l, poze kesyon, mande sa k ap pase. Se si w marye a yon moun tout tan sa a, w ap dòmi avè l, li mete zòrye, but lè l bezwen satisfè tèt li, se just antre sou ou epi l ap satisfè tèt li. Ou sipoze pale avè l, something is not right. Ok Pase gen gason ki pè manyen fanm but ou di wap eseye manyen l li pa vle l gon zòrye so rale zòrye a met atè paske mwen menm on nèg konsa ou dòmi ansanm avèm malfektè m tap rale zòrye a baw de 3 kout li bò tèt ou pi m vide w anba kòman pou fè pou m marye ansanm avèw epi pou gon tèt oreye sou kabann ansanm avèm what what's going on what ok what's going on. What's going on? Ok? It's not good. Alright. So, Dadou Fenty Knowless, this is not the live for you. All I'm asking you to do se deplase tèt ou paske m pa envite w. Live sa pa pou ou. Betty si w ka bloke l, bloke Dadou Fenty Knowless pou mwen. Paske moun nan ap joure epi lè fini l anba live ou. Thank you very much. Next question. Bonswa madam Daphné, mèsi anpil pou konsèy ou, mwen vle fè w konnen ke avèk konsèy kòman pou achte kay nan New York lan, mwen achte yon kay, mèsi pou konsèy ou, mwen te mwen te swiv tout konsèy ou te bay yo, li te vrèman bon pou mwen, mèsi anpil se Bondye ki pou peye sa. Kesyon mwen gen pou ou, mwen avèk mesye sa nou gen 2 zan ansanm, So nou poko marye. Men, mwen vin gen kay la kounya mwen achte kay lan pou kont mwen. Men, depi kèlke tan m pa konprann jan misye ap fonksyone, èske w dwe panse m dwe pale avè l de maryaj, èske w panse pa pale avè l de sa, kite l ale ou di mwens ke pran lòt wout, chemen wout pou mwen. Ok! Alright. So, si w renmen avèk on nèg, ou gen 2 zan renmen avèk on nèg, ok? 2 zan ou gen renmen avèk on nèg, mezanmi, ou ta sipoze konnen sou kisa nèg la kanpe. Paske afè moun ap renmen a moun pou 9 an, 4 an, 6 an, ou gen 2 zan, ou pa konn kote moun, ou pa konn kote renmen an prale, ok? Se chita w chita lakay ou sèlman ap pran kout mitrayèt, mitrayèt tout lasent jounen, mitrayèt tout kote, mitrayèt tout kote. Non, it doesn't make sense. So what you need to do, se chita pale a mesye a mande l ki kote relasyon sa prale. Ok? Ki kote relasyon sa prale? Ki konbyen sa k ap fèt, sou kisa w kanpe? On fanm pa fèt pou l wont pou l poze yon nèg l ansanm avè l kesyon ki kote relasyon sa prale, sa k ap fèt, kote l l ap mache. So, sa e sa m ka di w, rele mesye an, chita avè l vrèman jantiyman. M pa al di w konsa pou di, Ah! Mwen menm! Mèsi Dye! M bezwen konnen sa k ap pase, sa k ap fèt. No, non, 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 non. Ou pa pale a gason konsa, sitou lè w bezwen konnen yon bagay. Envite l, li vin lakay ou, mete pye w sou li, ok, ou chita, m pa gen pantalon jodi an, se wòb mwen genyen, fòk mwen be very careful. Ale, chita, pandan l chita avè w, pase ti men nan tèt li, jan w te konn abitye ye, and then, epi di, Mèsi Dye, nou gen 2 zan ansanm. M pa konnen sou kisa nou kanpe. M pa konnen èske n ap, èske nou wè maryaj, m pa konnen kisa, kisa egzakteman ou vle fè. Nan kisa ou vle, kòman, kòman ou wè lavi an, kòman, ki kote nou prale. Ok? So, then what you need to do, talk avèk li, pale avè l jantiman, pale avè l vrèman sweet, epi pou l fè w konnen egzakteman si kote l kanpe. Si l pa vle ansanm avè w, li pa vle marye, li pa vle yon seri de bagay, then l ap fè w konn sa ou menm pou w konnen pou w move on. Ok? Paske lè w gen 2 zan renmen a yon nèg, ou sipoze konn ki kote w kanpe. Ok? Èske w kanpe sou yon bagay serye ak moun nan? Èske moun nan kanpe sou yon bagay serye avè w? Paske nou menm kòm fanm nou gen intuition nan. Ok? Nou gen dwa vle rete ak moun nan. But nou konnen ke lè moun nan pa sou nou ankò, lè moun nan pa sou yon bagay serye, tout red flag yo la, se nou menm ki pa vle gade red flag yo. Ok? So basically, sit down avèk mesye a, pale avè l jantiman, and then pou konnen egzakteman sou kisa li kanpe. Alright, next question. Let's go. Bonswa madam Daphné, kòman w ye? Èske ou anfòm? Mwen di w mèsi pou konsèy yo, sa fè m anpil plezi, ke Bondye beni w ak fanmi w. Mèsi anpil. Kesyon mwen gen pou ou sè ke mwen gen yon zanmi m, nou byen depi nou ti katkat an Ayiti. Mwen vin isit, li menm li te an Ayiti, li vin isit, li gen 5 an isit. So, pandan l vin isit, nou retwouve nou zanmi ankò, nou toujou byen. Men, depi kèlke tan, li fè m fè konesans avèk mennaj li. So, pandan nou toulède nou rete Florida, li fè m fè konesans avèk mennaj li. Pandan mennaj la vini, nou ale nan date ansanm, n al manje nan restoran ansanm. Ebyen, m kòmanse pale ak mennaj li a, mwen kòmanse santi m gen feeling pou mennaj li a. M pa konn kisa pou m fè, dam nan se bon zanmi m li ye, kisa w te ka konseye m? Ok. Bon, kesyon sa mwen m genyen l anpil pou moun ki gade pou moun ki gade live mwen yo pi souvan. Kesyon sa m genyen l anpil, anpil, anpil. So, ann reponn kesyon an. Give me one second. So, dam nan pa zanmi w. Fanm ki zanmi w p ap genyen anvi sou nèg ou. Depi w wè ou gon nèg, ou wè zanmi w gen anvi pou li, ou anvi nèg zanmi w, ou pa zanmi l vre. Ok? Fòk ou chache nèg pa w. Kòman fè se bon zanmi w nan menm pou w ap chache, pou w bezwen gen feeling pou bon zanmi an, mari, mennaj bon zanmi an, pandansetan se zanmi nou ye, li fè w konfyans lakay li, li fè w konfyans fè konesans avèk mennaj li, li fè w konfyans pale ak nèg li, so kounye a w twouve ke ou tèlman nan pale ak nèg li, ou kòmanse gen santiman pou li. Paske w gen santiman pou nèg la pa vle di ke nèg la gen santiman pou ou. Ok? Be careful! E sa fè lè m ap pale sou Facebook, gen anpil fanm ki toujou estomake, k ap fache, mwen m toujou di nou sa, devan nèg nou, nou pa gen zanmi. Ok? M toujou di n sa, e nou wè ke jan m fè ti show a lè dimanch lan reponn kesyon yo, nou wè sou anpil reponn, nou wè anpil fwa kesyon sa a tonbe. Lè nou gen mennaj nou pa fèl konfyans ak okenn fanm. Bon zanmi, pa bon zanmi. Bon zanmi w se kilòt ou, se sè bòbòt ou when you have a man. Ok? Ou ka gen bon zanmi. Ok? I have three. Ou ka gen bon zanmi. But, genyen sa nou rele boundaries. Ok? You have to have boundaries. M toujou di nou sa. Boundaries. So, ou gen zanmi, ou gen mennaj ou, se pa le moman pou w ap rele zanmi fou, w ap di, oh, li te mennen m manje, li te rale pòt la, li te rale, li te ouvri chèz pou, li te rale chèz pou mwen, li te pote flè pou mwen. Oh, pitit, li di m konsa ke l ap mennen m sòti nan wikenn nan. Tout sa w genyen a nèg la, tout sa nèg la fè pou ou, w ap rakonte, w ap rakonte. Zanmi pa w la, li pa gen nèg. So, se kounya ou fèl kòmanse santi men maybe se mwen k pou nan plas ou, ou pa sipoze nan plas la paske lè konsa zanmi fi an gentan ap gade poul wè tout de tout defo ke w genyen, aprè sa ou nan fèl pale a nèg ou nan meli melo, kounya la l pral rele nèg ou bay zen sou ou, patati patata. Pou jenn fanm ki fèt ap parèt yo, ki fèt ap parèt nan renmen, ou renmen a yon nèg, ou poko gon bon 6 mwa a 1 an renmen a yon nèg, ou pa gen okenn rezon pou w ap rele bon zanmi w, pou w ap esplike tout detay, moun nan pote flè pou ou, moun nan pote kado pou ou, gentan ap esplike zanmi w tout detay, non. Nou pale twòp, bouch nou twòp pèt pèt mayi, nou renmen rakontre twòp, ok, so keep it, zip it out, ok, zip it, zip it, zip it, zip it, nou pale twòp, nou renmen rakonpe twòp, rakonte, ok, ok, let's go. Let's go. Next question. Bonswa madam Daphné, mèsi anpil pou enfòmasyon ke ou te bay avan yè yo, mwen vrèman apresye sa. Kesyon mwen gen pou ou se ke mwen gen mari m, li renmen fè van santi. Chak swa, lè m ap dòmi, li fè anpil van santi. Li pa renmen bwose bouch li. Bouch li toujou gen move sant. Lè l benyen, m pa konnen poukisa m achte tout kalite savon mete nan kay la, m pa konnen l toujou gon vye sant. M al nan Macy's, wait. M al nan Macy's, m achte pafen pou li, li toujou gon vye sant bouk. M santi m pa kapab ankò. Lè m pale avè l, li pa tande m, li fè bouch li moute men wotè l move, epi lè fini, li move sou men, men mwen menm pandansetan mwen menm m ap soufri paske bouch li gen move sant anpil. Mwen fè randevou pou li ka dantis, pou l ale ka dantis. Li gen defwa l pa vle ale, m mande pou l pran yon jou nan travay pou l ale, l pa vle. Ede m kisa m ka fè. Ok. Let me get my glasses, guys, because, you know, m kòmanse antre nan granmoun. Je m pa fin twò bon. Ok? Je m pa fin twò bon. So, bon, m kòmanse pran linèt mwen pou m ka fin li kesyon yo. Je m pa fin bon. Ok. So, si w genyen, an m kite l lè m ap li kesyon m a fè l. Si mari w bouch li gen move sant, si mari w bouch li gen move sant, ou konn kiyès ou ye epi m wè w anba live la. So, si mari w gen move sant, ou eseye mete l ka dantis, ou eseye pale avè l li pa fè sa, so listen. Listen. This one is a tough one, you know. Like, this is a tough one. Ooh, m t ap oblije ba l yon anbago, pa fè lanmou avè l, pa fè sèks avè l. Dayè, m p ap ka fè sèks avè w, m p ap ka fè lanmou avè w si bouch ou gen move sant. Si w pa vle al ka doktè. Anplis de sa, gen de fwa, m pa yon doktè, m pa yon nurse. But anpil fwa tou moun yo gen move sant la tou yo ka gen maladi fwa. Ok? So, my thing, opinyon m, repons lan se yon opinyon m ap ba ou. Ou gen dwa pa dakò avè l. Se eseye pou yon dènye fwa, fè yon randevou pou li ka family doctor l, epi pou al fè yon randevou pou li ka dantis la ankò. Fè l pran jou an nan travay oubyen call out sick pou li, and then bwote l mete nan machin nan ale pou l al kay dantis la. Si w wè l ou ap wè eseye fè sa, ou wè li pa vle fè l, then m t ap rele on manm nan fanmi l pou pale avè l oubyen yon bon zanmi pou pale avè l. Ok? Paske gen de fwa moun nan se on maladi l genyen tou, ok? On maladi l genyen tou, but yo tèlman pa vle al kay doktè, yo pa vle pran swen kò yo tou, and then, m pa yon dantis, m pa yon hygienist, I don't know, but listen, go ahead. Epi, gen de fwa tou medam, lè nèg nou gon pwoblèm, se jan nou pale avè l la tou. Paske si moun nan gon pwoblèm tou, sa pral depan de jan w pale avè l. Si w parèt pou sou li pou di, malfektè, ou gen dyòl ou santi sesi. Ou pa sipoze pou di moun nan konsa, pa pale avè l konsa. Ok? Ou ka rele nèg moun nan sou kote di, cheri, m pa konn sa k ap pase baby, m pa vle w ofanse w, m pa vle w fwase mon amour. Tanp, mwen sipoze mennen w ka dantis paske m pa konn sa k genyen non cheri. Fò, si n ale pi bonè paske m tande gon moun ki di konsa, e sa fè toujou fè rechèch medam. Ok? Fè rechèch, li atik, like read some newspapers. Oubyen si nou lekòl, ale print out some, oh my gosh, some articles. Ok, ki pale de bouch, ki pale de sesi, li di cheri, te gon atik ki te soti nan New York Times lan ki di, lè yon moun gen pwoblèm nan bouch, se sa li ka gen yon maladi fwa, sesi sela bon. Chache yon jan pou w fè bagay la parèt yon ti jan, pa annik parèt sou li. Oh ou menm djòl santi, vin al nan dè, don't talk, don't, paske m konnen gen fanm ki frekan, don't do that. Don't do that, plis ou pale a nèg ou konsa, se plis l ap vin rebèl e se plis li p ap fè anyen nan sa w ap di an. So very be careful. Apre sa pou moun k ap di nou konsa ke ba l bwè dlo jiwòf, ba l sesi. Anpil fwa nou di bay moun nan fè herbal stuff, I'm all for herbal stuff. But al kay yon doktè anvan, ok? That's what you need to do. Ok. Pou moun ki di divòse a, ou pa ka jis divòse yon nèg poutèt li gen bouch pwoblèm. Ok, si w gen 5 pitit a nèg la, nou gen kay ansanm, nou gen biznis ansanm. So ou pral annik ba l yon divòs poutèt li gen bouch li gen pwoblèm? So, pa kouri tande moun k ap di w kouri divòse, ok? Paske anpil moun k ap di w kouri divòse a moun nan, lè w pa ka peye bil ou, lè w gen pwoblèm, yo p ap vin ede w, ok? Se nan betiz y ap vin pase w, se sou Facebook y ap lage w. Pa fè tèt cho, chita, kalkile sitiyasyon an pou nou wè, ale kay yon doktè, gade pou wè tout sa doktè an di, and then you can make your decision. But pa just kouri, ah, divòse avè l, don't do that, that's bagay moun tèt cho, ok? Don't do it. So, let's go. Next question. Okay, hold on. Let me put my code. All right. Bonswa Madam Daphné. Mèsi anpil pou tout enfòmasyon w bay sou Facebook. Mwen se yon jèn gason 37 an. Mwen aprann anpil de konsèy ou yo. Mèsi anpil anpil. Rete moun ou ye a e ke Bondye beni w ak tout fanmi w. Mèsi anpil frè mwen. Kesyon mwen gen pou ou, mwen gen madanm mwen nou marye, nou gen 3 zan marye. Men madam Daphné, Hold on. I'm busy right now. I'll come back. Come back. Come back. I'm busy right now. Okay. So, hold on. Mwen gen madanm mwen nou genyen 2 zan marye. Hold on. M pa pral li kesyon sa. Ok. Nou genyen 2 zan marye. Men madam Daphné m gon pwoblèm. Madanm mwen se plede mete vye fo cheve, fo cheve yo santi su. Bò tèt li prèske fin dechalbire. Epi sèjousi se yon kesyon de achte savon, plede mete nan figi l. M renmen madanm mwen jan l ye a, jan l natirèl lan, jan l ye a. On lòt bagay ankò, lè l sot travay, lè li retire rad la mete on kote, lè li vini l kouche l dòmi, l pa al benyen, li p ap bwose dan l, li p ap fè anyen, lè m ap eseye pou m al manyen kò l, bò jarèt li, I'm sorry pou m di w sa, bò jarèt li gen vye sant. M santi m mal alèz. Lè m ap pale avè l, li toujou ap di m, oh, se travay m ap travay, oh, se sesi, se lòt bò. Tanpri, kisa w ka di? Ok. Let's go. All right. Ok. All right. So, gen anpil, m pale de sa anpil sou Facebook la tou, right? So, sa w ka fè, se eseye chita pale avèk madanm nan. Kòman w pale avè l? Kòman w di li? Paske e imen nou ye. Si w ap di yon moun li gon bagay de li menm ki pa bon, just pale avè l avèk jantiyès e avèk anpil respè e fè l konprann egzakteman kòman ou santi w, kòman bagay sa ap boulvèse l, ap ba w pwoblèm. Ok? And then, fè si ke lè l sot travay, li antre nan twalèt la, l al benyen. Ok? Ou di mwens ke, si w bezwen plis ankouraje pou fè sa, ou menm poko benyen, lè l vini, al benyen ansanm avè l, antre nan twalèt la, benyen ansanm avè l, ou konprann, foubi do l, epi ou menm, pandan l nan twalèt la, m kwè l ap ka renmen sa, pandan l nan twalèt la, foubi do l, epi lave bò jarèt li, fè l leve jarèt la, ou konprann, lave l jan w vle lave a, ok, pase, pa foure savon anndan sè bòbòt li, but lave jarèt la, pran twal la, pase, you know, fè kòmsi se yon mari k ap fè yon bagay nòmal, epi benyen fanm nan, pandan w nan twalèt la tou, pandan w ap benyen nan, pou w ka pa montre l sa w ap fè a, then kòmanse karese l, bo l, you know, di l ou ta renmen li plis natirèl ke mete pil fo cheve yo, ou konprann? Pa di l sa avèk yon ton ki vrèman nice, pa di l sa avèk yon ton ki, you know, tankou yon jandam. Paske nou menm tou gason, gen de fwa lè n ap pale a fanm, nou pale a fanm tankou just like se yon jandam nou ye, ok? So, be careful with that, ok? So, just go ahead and talk to that person nicely. And then, manyen benyen ansanm avè l, fè l antre anndan shower a, benyen ansanm avè l, lave jarèt li, la foubi do l, mande, pandan w ap fè sa, mande, cheri, kòman jounen w te ye? M konnen w fatige, ok? You know, peze do l. Alright? Lè w fin benyen l kounya, leve sot nan twalèt la, kòmanse souse tete l pandan l nan twalèt la, rale jarèt li mare sou ou, m pa konn si w se yon gwo gason oubyen w se yon gason mens, rale gason, you know, mare l mennen sou ou, epi lè fini, you know, mete l sou kabann nan, ba l yon ti masaj nan pye, pale avè l byen, ok? Alright? Alright, let's go and then let's do the next question. E m ap tou di nou mèsi avèk tout moun ki voye kesyon yo. Semèn sa m te genyen 30 kesyon, ok? Mèsi avèk nou tout ki voye poze kesyon yo tou. Fò m di nou sa. Se akoz de kesyon ki fè m fè show a konsa lè dimanch. Alright, next question. Ok? Bonswa Madam Daphné, mèsi anpil pou tout enfòmasyon ak konsèy ke ou bay. Kesyon m genyen pou ou jodi an se ke m ta renmen konnen kisa pou m fè. Mwen gen yon bon zanmi mwen, N ap viv ansanm Brooklyn. Men depi kèlke tan, chak tan n vin lakay la, chak tan l ale m wè lajan m ap pèdi nan valiz mwen. So, pa gen lòt moun ki konn kote kòb mwen ye ke li menm paske se li ki bon zanmi m, men chak li vini, chak l ale m wè kòb m ap pèdi. Kisa w te ka di m pou fè, kisa w te ka konseye m pou m fè paske m santi manmzèl ap plede vòlè lajan m. Ok. Alright. Si se bon zanmi w, ou wè moun nan ap vòlè lajan w, premye bagay ou ka fè, 1, ale nan Walmart oubyen nan Amazon, order yon box, ok? Yon box ki gen kle, then mete kòb ou a kote ki gon box ki gen kle. Dezyèmman, ale nan Amazon, achte yon kamera, kamera pa vann anpil kòb. Mete kamera anndan nan chanm kote w ye a oubyen kote ou konnen li ye toutan. And then, mete l la pou w ka wè chat la, kiyès ki chat k ap, ki mimi myaw, k ap foure men l anndan valiz la. Se trè senp. Ou poko bezwen konfwonte moun, pa konfwonte, sorry. Pa al konfwonte moun nan san w pa gen evidans, ok? Paske w pa vle moun nan vin rayi w, vin joure w, mande w batay, then ou pa gen evidence, ok? So, pou evidans, achte yon ti, yon box, yon safe box, mete lajan an ladan, and then, achte yon, oubyen achte yon kamera, mete yon kamera pou w ka wè chat mimi myaw la. Alright? Let me read the next question. Ok. Bonswa Madam Daphné, mwen swete ke ou trè byen. Mèsi anpil. Ok? Mwen trè byen ak Jezi. Kesyon mwen gen pou ou jodi an, se mwen vin nan peyi a, mwen pa konn kisa pou m fè, mwen te rete ka yon matant mwen. Matant lan se mete kadna nan frijidè a. Se pale anpil nan tèt mwen. Se tps m genyen m poko gen papye. M pa konn kisa pou m fè m ap soufri. Gen defwa, yo fè manje, lè m vini m pa jwenn yon ti manje, paske m ale nan libreri a, m al eseye wè si m te ka aprann lang anglè a, libreri a bay kèk klas sou konpitè avèk bagay pou GED, G, e pa GED non, wait, ESL, ok. So, Madam Daphné, m ap pase yon moman ki trè trè dur. Gen defwa m pase tout jounen an san anyen. M pa konn ki kote pou m fè, m pa konn ki si pou m moute, si pou m desann. Silvouplè, èske w gon moun ki rete nan lakou Boston ki te ka ede m, ou m te ka fè kèk ti travay pou yo, yo te ka peye m? Ok. Ok, frè mwen, m ap di w pa dekouraje, paske nan kote w te ye a, mwen menm Daphné se la m te ye tou. Ok, m te toujou pale de sa, pa ki sa w ap pase la, se yon moman li ye, demen si Dye ve lè w vin gran gason, lè frijidè w chaje a manje, pou w ap ka pran sa w ap pase nan moman sa yo kounye a, y ap vin sèvi w yon motivasyon, yon sous motivasyon pou w ka pouse pou pi devan. Ok, so, mwen konprann nan sa w ye a, paske kote w ye a, m te la tou. E ou p ap rete nan sa w ye a, ok, gras a Bondye ou p ap rete kote w ye a, se yon ti tan, se yon bagay tanporè, ok, se yon lapli k ap pase tanporèman, ou p ap rete la. Ok Bondye gen wout lap fè avèw Bondye gen plan pou ou ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm mwen pral cha ou konn nimewo telefòn mwen relem nan nimewo telefòn mwen demen si Dieu veut map nan ofis vè 9 heures du matin relem map va chache pou wè kèlke moun ki ka edew pou yo ka edew ok alright so relem nan telefòn mwen ou konn nimewo telefòn mwen. Tann mwen moman. So, alright. Bonswa Madam Daphné, mwen swete ke ou trè byen. Kesyon mwen gen pou ou jodi an se, m ta renmen pou wè kòman w te ka ede m. Madam Daphné, mari m se yon nèg ki pran konsèy nan men tout moun. Depi yon moun di l yon bagay, li tande, li dakò. Madam Daphné, li gon, mari m pa janm gen tan. Se vini, se pati a zanmi, lè wikenn li pa janm la, m pa konn kisa pou m fè. Tout la sent jounen, li gen youn nan bon zanmi n yo, se mennen yo vin lakay la, se mwen menm pou kanpe fè manje, fè griyo, fè sesi. Madam Daphné, li pa janm gon ti tan pou l pase avè m, li pa mennen m soti, li pa fè anyen. Men, li gen youn nan zanmi l yo ki toujou ap rele m nan telefòn k ap di m misye se vagabon l ap fè nan lari a, li menm si l ta gon bèl fanm konsa, li pa t ap kite l nan kay pou kont li. Madam Daphné, men zanmi l lan tonbe pale avè m, m tonbe pale avè l tou, kounye a m kòmanse gen feeling pou li, men manmzèl di m, men misye di m li kòmanse gen feeling pou mwen. So, mwen menm mwen pè m pa vle nan bagay sa yo men m bezwen yon ti atansyon, kisa w te ka konseye m? Ok. Alright, let's go with this one. Mwen toujou di sou Facebook, nou menm fanm, fanm period, nou renmen tande. Sa k fè on gason pran, non sèlman se abitid, but nou menm nou renmen tande. Ok? E m toujou di sa sou Facebook. Fanm renmen tande. Ok? E sa fè m toujou di nou, depi nou pa renmen ak, depi nou pa renmen yon nèg, pa plede nan pale anpil avèk moun. Pa cha plede pale nan pale anpil avèk moun. Ou pa renmen l, pa pale avèk nèg la paske depi w ton kòmanse pale avèk nèg la, nèg la kòmanse pale avè w, w ap kòmanse gen feeling pou li. Ok? Sèl sa m te ka di w ma chérie, tout bagay se yon kesyon de kominikasyon. Pran mari w, mete l chita, ok? Si w bezwen pou l tande w, kanpe anndan kay la an devèlgondèz, 100 kilòt, nan chanm nan, fè bagay ou pa t janm fè. Pou atansyon tire sou ou. Kanpe, an devèlgondèz, san kilòt, san soutyen nan chanm nan pandan l kanpe la, mete yon talon kikit, kanpe an mean boss, ok? Kale grenn je w, kanpe anndan kay la, di jodi an mwen vle pale avè w. Paske depi nèg la kòmanse wè se bòbòt, li kòmanse aji yon lòt fason. Ok? Kanpe an devèlgondèz, anndan kay la, epi pou kòmanse pale avè l. Mande l sa k ap pase. Mande l kòman l fè l pa gen tan pou ou. Kisa k genyen ou vle l eksplike w, èske se frijidè w ye? Se frijidè k ret, ki enstale l byen chèlbè, ki chita anndan kay. Ou pa frijidè. Ok? Ou pa frijidè. So, mete l chita, pale avè l, poze l kesyon, di l ou pa renmen sa k ap fèt la, di l ou pa renmen paske l pa ka mete w soti, di l ou pa renmen paske sesi, pale avè l. Ok? Don't just ap pale avèk lòt nèg la, paske ban m ban nou on ti bagay. Ou gon nèg, li ansanm avè w. Ok? Nèg la marye avè w. Nèg la chwazi w pami tout fanm ki genyen, li foure on bag nan dwèt ou, li marye avè w. Ok? Ou sipoze respekte sa. Se sa k fè, M toujou di sou Facebook, gras la, zèb la ou wè ki vèt kay vwazen an, li pa tèlman vèt tout bon vre. Ok? M pa konn si w gen pitit a mesye a, si w pa gen pitit. Pa okipe zanmi mari w k ap vin ba w pwoblèm, k ap vin di w, k ap vin ba w pawòl sou li. Gen defwa gen gason ki byen avèk mari w, afè l p ap mache byen lakay li, Afè l p ap mache bon lakay li ak fanm pa l. L ap fè jalouzi de jan ke nèg la, paske nou konn anpil gason ayisyen djòlè. Lè yo marye avè w, lè w fè bon manje pou yo, fè yon seri de bagay pou yo, yo toujou pral rele zanmi yo ap rakonte. Ou pa konn kisa l rakonte nèg la, seksyèlman, finansyèman, jan w fè manje, jan w bon a lajan, jan w fè bagay byen. You don't know kisa l egzakteman l al di. Ok So, pa ale ap tande nèg la, dayè premye bagay pou fè se koupe abitid pale avè l nan telefòn. Pase depi w tonbe pale avè l nan telefòn, li gentan konn feblès ou, li konnen w bezwen atansyon, li konnen mari w pa ba w atansyon paske mari w se bon zanmi l, li gentan konn tout sa. So li pral itilize feblès ou, epi pitit mwen, l ap pase w mitrayèt la. Depi l fin pase w mitrayèt la, e pa pran swen l pral pran swen w vre. Se mitrayèt la l bezwen ba ou, ok? Depi l pimpe mitrayèt la nan figi w, li ba ou l, ou pran tout mitrayèt la, listen, li p ap pran, li p ap, li p ap, li p ap mete w nan kay, li p ap peye bil pou ou, li p ap sesi pou ou, okontrè li pa menm kè. Lè l wè w se ri l ap ri w oubyen w tou wont li deja. So therefore, Ma chérie, koupe abitid la, Mete w an devègondèz, al pale a nèg ou. Poze kesyon, mande sa k ap fèt la, pa al pede chita nan pale nan telefòn avèk gason, paske feblès la, menm si w pa t renmen nèg la, depi nèg la kòmanse pale nan telefòn avè w, li kòmanse ap pale avè w, w ap vin damou l, w ap damou l, ok? So don't do that. Next question. Kouri. Right bèbèt, kouri vit pitit, kouri. Kouri. Don't do it. Pito kouri ale pitit. Don't do it. Alright. Bonswa madam Daphné, mwen swete ke ou trè byen. Mèsi anpil pou tout konsèy ke w bay yo. Mwen mete yo anpil an pratik. Mwen di Bondye mèsi pou ou paske gon seri de bagay ke m aprann. Se nan paj ou a m aprann li. Mèsi anpil. Oh, pa gen pwoblèm ma chérie. Se yon plezi ma kòkòt. Ok. Kesyon mwen gen pou ou madam Daphné. Mwen gon ti nèg mwen renmen avèl. Li rete Brooklyn. Mwen m rete Brooklyn. Madam Daphné, nou gen 6 mwa renmen, m pa konn kot misye rete. Chak tan m mande l pou m al wè l, li bon m on manti. Chak tan m mande l pou m al wè l, li di m oh non l ap travay. Fwa dènyè a, m kanpe m di l jodi a se pou l mennen m kote n ale, li fon sèl fache, l ale, M ap rele l nan telefòn depi lè a, m pa janm ka jwenn li. Madam Daphné, kisa pou m fè? Ok! Ma chérie, this is a red flag. Ok, ou toujou tande m ap pale de red flag sou Facebook. This is a red flag. Red flag. Sa vle di red flag la tèlman wo nan figi w ma chérie, it's big. Red flag. So, Red flag. Yè swa nan klas la m te reponn yon kesyon konsa. Red flag. Gason ki renmen w, gason ki vle w la, gason ki vle w pou fanm ni an, li pap impress ou. Ok? M te di menm bagay la yè. Li pap impress ou. Li te mèt nan shelter, l ap di w se nan shelter l rete. Li te mèt rete nan pyès kay, l ap di w se nan pyès kay li rete. Paske li renmen w, li pa gen anyen pou l impress, li pa gen anyen pou l impress ke ou, l ap di w verite a. So, moun ki ap eseye impress ou, yo toujou nan ba w tout kalite vye ti manti sa. So, sa vle di pou mwen, ma chérie, m pa konnen, se swa misye gen madanm deja, se swa li gen mennaj deja, oubyen se swa misye nan lòt bagay ke w pa konnen, sèl sa m te ka di w cheri, jete w rapido presto, tan w ap pèdi. Paske si w gen 6 mwa ak yon malfektè, m pa konn si ou pa gentan, malfektè a pa gentan pran sè bòbòt deja. Ok? Si malfektè a gentan pran sè bòbòt deja, ou chita la pou 6 mwa w ap pran kout gigit nan men malfektè a, ou pa konn kote l rete. This is a red flag, ok? Red flag, red flag, red flag, ma chérie, just jete w, jete w, jete w rapid, jete w rapid, jete w rapid, silteplè. Jete w, jete w. Ou twò bèl fanm, ou twò byen kanpe, menm si m pa konn kiyès ou ye, but you know, you're beautiful queen, okay? You deserve better. You deserve a man that's going to take care of you. When I say take care, emotionally, spiritually, okay? Somebody that's going to encourage you, will be there for you. Si w ansanm avèk yon nèg pou 6 mwa, ou pa konn kote l rete. Jete w, malfektèz. Jete w. Jete w, jete w. Jete w. Ok? Jete w rapid, rapid, rapid. Epi tou, wè gason ki vle w la, ki renmen w tout bon an, li p ap nan pil tenten sa yo ansanm avè w, l ap just di w verite a. Tèl, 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 men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, men sa, men jan l ye. Si w vle pran l, ou pran l, ou pa vle pran l, epi w jete w. Malfektè, jete w. Ok? You wasting your time. Ok, next question. Bonswa madam Daphné, mèsi anpil pou enfòmasyon w te bay la. Mwen vle di w konsa ke mwen pase egzamen an, mwen menm kounye an mwen se yon registered nurse. I'm very happy for you my dear. I am so happy for you. I am very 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 happy for you. Oh my gosh, this is a very good accomplishment. Oh my gosh, I am so so happy for you. Ok? Mwa, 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 bizou. Mwen kontan pou ou anpil, anpil, anpil. Mwen kontan pou ou. Ok? So, kesyon mwen gen pou ou se kisa? Mwen gen mesye sa ki t ansanm avè m lè m potko nurse la. Se li ki te konn la avè m, se li ki te konn ban m woulib pou m al lekòl, se li ki te konn ede m. Men madam Daphné nou gen 8 an ansanm, li pa janm di m kilè n ap marye, li pa janm pale de anyen, so kounya, mwen rive nan yon laj kounya la, m gen 32 zan, m pa ka tann ankò, m ta renmen gon timoun, m ta renmen fè l nan bon chemen, m ta renmen marye, m gen mari m, men m pa konn sa k ap pase, kisa w panse m ka fè? Ok! Ooh, sa merite pou m pran yon ti dlo pou li, bon m pran yon ti dlo. Bon m pran yon ti dlo pou sa. Ma chérie! Mwen menm Daphné m pran l sou do m pou m di sa m pral di a. Se lè grann mwen ta ap renmen ou konn fè 8 an renmen ak yon malfektè. Nou nan 2018, fanm pa fè 4 an, 8 an renmen ak yon nèg. Dayè, gason pa fè 4 an renmen ak fanm. Gen anpil moun ki fache lè m di sa. Listen! 2 zan, ou pa konn sou kisa nèg la kanpe, kòmanse vire pye w, mache do w. 8 an renmen a yon nèg, li pa, ou poko konn sou kisa l kanpe, si l ap marye, si l pap marye. Listen, ou konn konbyen nèg ou te gentan jwenn deja ki ta marye avè w deja? I mean, 8 an ak yon malfektè? Tankou, really? 8 an ak yon malfektè. I'm sorry, m ap reponn kesyon an wi, but m ap reponn li jeneralman pou tout lòt moun k ap tande. Ou pa ka ak yon fanm pou fè 8 an renmen ak yon nèg, 8 an! Sa se bagay lè granmanman m, granmè m mouri, li pral gen 20 an mouri. E bagay lè m granmè m, listen jenn fanm, 8 an! Kounye a nan 8 an sa, ou pa bezwen konnen konbyen kout mitrayèt li ba w. So, si l ba w mitrayèt la 5 fwa pa semèn, ou miltipliye sa, ou konn konbyen kout mitrayèt gratis ou pran pou 8 an, epi li poko janm marye avè w? Ok. Malfektèz! Oh non, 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 non. Ma chérie. Malfektèz, so kounya ou genyen leverage. You a nurse. You a registered nurse. Ok? Now, kòmanse kale kò w pou di misye, rale l, chita, pale avè l, mande l sou kisa l kanpe. Si mesye, m konprann ke ou vle rete grateful ak yon moun ki te kanpe avè w lè bagay yo pa t bon pou ou, lè w potko sou de pye militè w. Ok? Men kounya ou sou de pye militè w, ou gen 32 zan, ok? Ou sipoze, I mean, ou te sipoze pale avè l depi sa, depi lontan. So kounya w sipoze chita avè l pou mande l de ki prevyen, de ki manigans. Sou kisa w kanpe? Hein? Sou kisa w kanpe? 8 an ak yon malfektè. 8 Haa malfektè sa tap rim mesye mwen Daphné hehey 8 ans ak yon malfektè heyy hoo bon eske l pa gen fanm eske l pa gen madanm paske gen nèg ki gen madanm ki gen mennaj ki gen fanm sa e bagay m konnen e fanm nan pa janm konnen si yo gen maryaj paske yo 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 se bòs nan kay la yo yo fè madanm nan schedule madanm nan pou l match avèk schedule mennaj la. Ok? Listen ma chérie, m pa pral mete nan tèt ou di w li gen fanm deja. But red flag, red flag, red flag, red flag, red flag, red flag. Rele malfektè a, chita ak malfektè a, pale ak malfektè a, mande l de ki prevyen, de ki manigans, sou kisa l kanpe. Ok then si malfektè a pa reponn ou byen pase si jete w ma chérie jete w jete w di l byen mèsi mèsi pou tout sa w fè pou mwen I'm very grateful I will always be grateful but m rive nan yon laj m bezwen genyen yon moun nan lavi m yon nèg k ap dòmi dèyè do m m pa ka ap fè l jan w ap fè l la ankò jete w ok jete w ma chérie epi. Jenn fanm, kit ou se an Ayiti ou rete, kit ou rete Chili, kit ou rete nan America, kit ou rete an Europe, an Europe, sorry. Fanm pa fè 8 an renmen a nèg ankò an 2018. Ou tande sa m di w? Wè gason, gason trè posesif. Nèg ki vle w la, nèg ki vle w fè w respektab, respekte. Ok? Li p ap fè 8 an ap renmen avè w. Ok? Li p ap fè 8 an renmen avè w. Nèg ki renmen w la, nèg, gason posesif anpil. Gon seri de fanm, bon m mete sa nan tèt nou. Pase nou panse, oh, misye lekòl, li poko fin lekòl. Gen nèg ki lekòl, ki still al nan City Hall, li mete yon bag nan men fanm ni. Nèg ki renmen w nan, nèg ki vle w la, li p ap vle lòt nèg vin pran w, li posesif. L ap fè w respektab, respekte. Ok? Li p ap fè w fè, li p ap fè 8 an ap renmen avè w. Jamè. Depi yon nèg fè 4 an l ap renmen avè w, bay, gen moun ki pral di, oh mwen menm nèg mwen te fè 8 avè m. Bay lontan, bay lontan. Men wè yon nèg fè 4 an l ap renmen avè w, ou mèt fè m konfyans, li wè w, men li poko kwè ke ou se fanm wife material. Sa vle di ke, ah, ou bon, alright, but ou poko ka madanm mwen. Bon m chache deyò a toujou pou m wè, you know, kiyès ki ka madanm mwen. E sa fè gen anpil nan nou fanm, nou renmen avèk nèg 8 an, 9 an, nèg la kite nou epi nou wè l al marye avèk yon lòt fanm. Ok? Nèg la kite nou, l al marye ak yon lòt fanm. E m bay bagay sa sou Facebook toutan. Yon jèn dam ki renmen avèk yon ti gason. Li fè 7 an renmen avè l, 2 Ayisyen. 7 an! Nèg la annik ba l on ti move jan on semèn anvan. Se on vandredi li rete la nan New York la, on zanmi Facebook li nan Miami di, oh, apa m wè mennaj ou ap marye samdi? Manmzèl di, marye? Se avanyè wi li di m konsa ke wi, anben genlè n ap kite sa paske nou te fon ti kont. Li di yes! Men kat maryaj la pibliye, gon moun ki pibliye l sou Facebook, nèg la ap marye. Enben manmzèl al gade sou Facebook li wè mennaj li a ap marye ak yon fanm Florida, manmzèl tèt li pati. Ok, manmzèl tèt li pati. Ou konn tande pati? She didn't see this coming. So be careful medam k ap fè 8, 9 an renmen a malfektè yo. Ok, stop it. Don't do it. Stop it. E jenn timoun ki lekòl, ki nan, you know, high school, k ap fè ti high school, renmen on gwo malfektè w ye, ou gen 25, 30 an, nan ki sans ou rete renmen avèk on nèg pou 8 an? Oh, li poko ap travay, e li lekòl toujou, ou konnen jan peyi a ye, e lòt moun ki marye avèk fanm jan peyi a ye a? Sa vle di ou menm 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 menm. E apre sa, li fè tout tan sa, apre sa, l al fè kay, epi lè fini, epi l kite dèyè w. Listen, medam, ouvri je nou tande, medam. Kale grenn je nou tande. Han! Kale grenn je nou. Mwen m te gon malfektè lontan. M fè 4 an renmen a malfektè a. Sa se istwa pa m. M fè 4 an renmen a malfektè a, m mande malfektè a sou kisa l kanpe. M wè malfektè a s on frè legliz li ye, l ap chante legliz chak dimanch. Epi l ap manmote ban mwen. Oh, m di, oh. Je m pa t ko menm kale paske m te fèk vin, s on just come m te ye nan peyi a. M di, oh, mezanmi men m gen 19 an, kounye a m renmen a malfektè sa, non, m te gen 22, 21 an. M gen 21 an, m avèk on malfektè legliz sa, chak dimanch li vin kay matant mwen chita, pale anpil nan zòrèy mwen, epi malfektè a pa ka di m sou kisa l kanpe, anvan anyen m tande, oh, Daphné, m poko ka bagay, paske, you know, fanmi m di this, fanmi m di that. M di, oh, manti, fanmi w di this, fanmi w di that. Malfektè, regarde-moi malfektè. Hey, hey, what? Listen, m annik pa di malfektè a anyen, m annik envite l nan web, nan, kòman bagay la rele, Applebee's, m envite malfektè a nan Applebee's, epi m di malfektè a, se te yon plezi pou m te konnen w pou 4 an, m jete m. Afè paske papa manman te konnen, papa m te konnen m te renmen a malfektè a, so sa vle di pou m ret ansanm avè w. Listen, m jete m lontan. Jete m. Rapid o presto. M pa pral chita avèk okenn malfektè pou 4 an, ap vin ban m mitrayèt devan, mitrayèt dèyè, pou 4 an, talè m gade m wè m sou 5 an, m pa konn sou kisa m kanpe avèk vagabon malfektè a, epi w legliz chak dimanch w ap priye, w ap pete fyèl m a mitrayèt, apre sa, mwen menm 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 a chita tankou e Gade, m jete m lontan, m kite malfektè a ni pou manman l, ni pou papa l, ni pou frè l, ni pou sè l. M jete m. So, si w vle ret a 8 a yon malfektè, degaje w. Kout, y ap ba w anpil kout pipich, y ap ba w yon pil kout mitrayèt, ti devan w gen pou l cho a mitrayèt. Paske gen anpil gason yo renmen mitrayèt, yo mare se babot gratis. Ok? Huh. That's it. Sur ce, se pa tout fanm ki bezwen marye. Fò nou toujou di sa sou live la, m toujou di tout sou live mwen lè dimanch, e pa tout fanm ki bezwen marye, e pa tout gason ki bezwen marye. Gen fanm ki pa bezwen marye, gen gason ki pa bezwen marye. La, si w pa bezwen marye, tou di nèg la konsa, se yon sè bòbòt gratis ou genyen w ap bay an likidasyon, ok, ou vle bay li pou entèl kraze sè po devan w an likidasyon, ok. Tou di nèg la sa, se nèg la p ap gen pwoblèm, oh, li jwenn yon sè bòbòt an likidasyon, l ap kraze sè bòbòt ou an likidasyon. So, tou di sa, m pa sou marye non, m pa bezwen marye non, m just bezwen moun ki pou kraze sè bòbòt mwen pou mwen, men likidasyon. 3 pon dola, 3 pon dola, 4 pon dola, 4 pon dola, 5 pon dola, 5 pon dola, 6 pon dola, machann, men, machann, pwas, machann. Listen, ou tou fè likidasyon bay, ou pa bezwen sesi. Depi w konnen w pa sou marye, se likide w ap likide sè bòbòt ou. 3 pou dola, 4 pon dola, 5 pon dola, 3 pon dola, mezanmi, meni, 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 meni. L ale pou 500, 500, 600, 600, 600. Listen, tou likide l epi w fini. Men si w konnen w bezwen marye, kale grenn je w. Ok, kale grenn je w, kanpe dwat sou talon kitit ou an bòzò pou kale grenn je w pou konn sou kisa malfektè a kanpe. Paske w pa ka on jenn fanm pou fè 8 an, konbyen tan avèk on malfektè k ap ba w kout mitrayèt sèlman l pa kanpe sou anyen. Malfektè, nan, jete w. Ok. Next question. Jete w. Bonswa madam Daphné, mèsi anpil pou tout konsèy sou Facebook yo. Pa gen pwoblèm ma chérie, se yon plezi. E kesyon m gen pou ou se ke madam Daphné, mari m vle kòmsi pou mwen mete bouch mwen nan ti nan ti prive l. Men mwen menm madanm Daphné m son moun ki leve legliz, m pa konnen egzakteman kòman pou fè bagay sa yo, mesye a k lage nan kò mwen se pou m mete bouch mwen nan ti prive l. Madanm sa k rele ti prive a? Hein? Sa sa k rele ti prive a? Ok A partir d'aujourd'hui se pou rele l mitrayèt, mari w vle pou w mete bouch ou nan mitrayèt li ok Alright li pa ti prive. Mari w vle w mete bouch ou nan mitrayèt li oubyen w mete bouch li nan gigit li ok just call it what like it is like I don't understand sa ki ti prive there is no such thing ti prive ok take your power back li vle pou mete bouch ou nan ti nan gigit li oubyen pou mete bouch ou nan mitrayèt li that's it ah afè ti prive sa mwen m pap kapab avè nou non humm. Ok ou konnen se kretyèn mwen ye, m pa konn fè bagay sa yo, men mesye a lage 2 gidon nan kòm madanm, se pou m mete bouch mwen nan ti prive l. Ok. Silvouplè madam Daphné kisa pou m fè? Ok. Mezanmi kesyon sa moute anpil hein, pou moun ki swiv mwen lè dimanch yo, kesyon sa moute anpil! Anpil, anpil, anpil! Anpil, anpil, anpil. Ok. Ayy pou metel nan ti nan ti prive l sa fèm ri I'm sorry I'm being unprofessional right now ok it's not ti prive se mitrayèt li ok malfektè a gon mitrayèt oubyen yon gigit li vle pou mete bouch li nan gigit la pou bal satisfaksyon ok bon m pa konn si lè w te renmen avèk malfektè a si ou te esplike l ke ou pa fè jan de bagay sa yo se kretyen w ye ok. Ou pa fè jan de bagay sa yo. Ou te sipoze dil sa, se kretyèn ou ye, ou pa fè jan de bagay sa yo. La kounya li lage 2 gidon nan kò w pou mete bouch ou nan mitrayèt la. Malfektèz, listen, wap oblije, m pa konnen, chita avèl premyeman, chita avèl, pale avèl. Ok? Pale avèl, dil konsa ke ou pa konn fèl, si lap moutre w kòman pou fèl, sa se 1. Dezyèmman, pale avèl pou wè si lap ba w vag avèk bagay sa paske ou pa konn fèl. Men si tout fwa ou ta vle eseye fèl, paske m toujou di nou sèks pa gen anyen pou l wè a relijyon, ok, se se brainwash yo brainwash nou konsa. Ou gon nèg, nèg la bezwen sa. Si gason an pa renmen sa, ok. Gen gason ki pa renmen sa, gen gason ki twouve sa nasty. Si nèg ou pa renmen sa, ok. Men si nèg ou renmen sa ma chérie, Degaje w wè kòman w te ka fè sa pou li, paske si w pa fè l pou li, yon lòt fanm ap fè l pou ou. Ok? La kounye a si w bezwen aprann sa pou w fè, se achte yon gwo bannann, yon fig bannann lakay ou, kanpe devan glas la, al nan YouTube, chache kòman pou wè pou w fè ti prive a, eseye foure bannann nan anndan bouch ou, ok, epi lè w fè l ou pa mete dan ladan l, ok, ou pa foure dan w ladan l paske si w mòde ti prive mari w, l ap chavire w lage anba, ok. So ou pa mete dan ladann, se kòmsi panse nan tèt ou, bouch ou son on dyòl flobop, ok, dyòl ou se dyòl flobop, ok, ou kenbe li ti prive l, jan w rele l la, ou foure l nan bouch ou, ok, tankou on dyòl flobop san dan pa ladan l, epi w eseye rale l moute, rale l desann, rale l moute, rale l desann, ok, li trè fasil. Men fòk ou gon jan w kenbe l byen kenbe tou, paske fòk ou byen kenbe l epi fò tèt li byen mouye tou, ok, so. If you need to learn this, al nan YouTube. Si w vle m ba w klas la, w ap peye m pou 30 minit, w ap peye m 90 dola pou 30 minit pou m fè, pou m moutre w kòman pou fè l si w bezwen klas la prive. M a moutre w li sou online, n ap fè l fas a fas, m a moutre w kòman fè l. 90 dola, ok? Pou 30 minit. So, chak 30 minit ou pa ka fè l byen, 90 dola, ok? Thank you very much. Nimewo telefòn mwen, ou konnen l w a rele m. Thank you. Alright, let's go. Next question. E sa fè m te di nou pa vin a timoun anba live la paske gen anpil kesyon aswè a. Alright. Ti prive. Sa k rele ti prive a? Bagay sa s on pwoblèm li ye wi. S on pwoblèm ti prive. Sa k ti prive a? Annik di mitrayèt ou fini. Ok, next question. Bonswa Madam Daphné, mwen swete w byen. Madam Daphné m gon bagay pou m mande w. Ou te fè yon videyo sou kesyon mòlòlò. Madam Daphné m se yon gason ki gen pwoblèm sa. M pa mete foto m paske m pa vle w wè kiyès k ap pale a paske w konnen kiyès, men m gen pwoblèm sa Madam Daphné. Mwen gen madanm mwen, li fèk sot Ayiti, madanm mwen anfòm Madan Daphné. Madanm mwen gen 28 an. Mwen menm mwen gen 47 an. Mwen gen pwoblèm, m pa ka kanpe. Chak tan m ap gade fi a devan m, tèt mwen cho, tèt m ap pati, m pa wè mwen menm ki pral di l verite. Silvouplè madam Daphné, kisa w panse m ka fè? Paske m santi m ap mouri, m ap toufe, fanm nan bon nan li bèl fanm e m konnen m pa ka ba l plezi. Sa pou m fè? Ok! Kesyon sa a vin anpil tou lè dimanch. Ok. Alright. Bon. Frè mwen, maladi mòlòlò a, se pa ou menm sèlman ki genyen l. Maladi mòlòlò a, se yon maladi ki rele idi, oubyen nou ka di l an kreyòl oubyen an fransè, ED, ki se Erectile Dysfunction. So, sa vle di se yon maladi li ye. Si moun nan fè sik, si w fè sik, ou fè tansyon, gon seri de maladi ou fè, li fè w mòlòlò ou pa ka kanpe. So, si w mòlòlò ou pa ka kanpe, se pou al kay doktè. Ale kay doktè pou doktè konnen egzakteman kisa ou genyen. Then kounya, si doktè an di w kisa w genyen, rele madanm nan chita pale avè l, eksplike l men pwoblèm ke w genyen. E m sur ke anvan madanm nan vini ke w konnen w gen pwoblèm sa. Men, lè w gen jan de maladi sa yo, ou pa ka ap fè bòs, ou pa ka ap fè towo nan kay la, ou pa ka ap fè frekansite avèk fi a tou. Ok? So, paske gen anpil fwa, gon seri de gason ki gen maladi mòlòlò, maladi pa gen bann, maladi pa ka kanpe, maladi pa ka satisfè fanm yo, ok? And then, yo bay fanm nan manti, yo di fanm nan konsa ke se fanm nan ki pa ba yo bon manje, se fanm nan ki pa ba yo bon bwè, se fanm nan ki pa sesi. Ou konnen se yon manti. It's a lie, it's a lie, it's a lie. Just al kay doktè epi chita a madanm ou, Eksplike madanm ou kisa k fè w pa gen bann. Kisa k fè w pa ka kanpe pou 3 minit. Kisa k fè w gon pwoblèm ou son uno, dos, tres minutos. You are tres minutos. Esplike l sa. Ou pa bezwen wont, se fanm ou, al ka doktè anvan, fè doktè a pale avè w and then esplike mari w, madanm ou sorry, poukisa ou gen pwoblèm sa, pou pi dakò, mennen madanm nan kay doktè ansanm avè w, pou yo doktè a ka pale avè nou, pou yo ka di nou kisa nou ka fè, si se Cialis y ap ba ou, si se Viagra y ap ba ou, m pa konnen, m pa doktè, m pa nurse, m pa nurse practitioner, I don't know. Go to the doctor. Pou moun k ap di m di pou l al pran fo a, Ayisyen poko eklere twòp pou bagay sa yo papa. E pa nan bouch mwen n ap tande l sou Facebook. Ok? Next question. E m gen 2 lòt kesyon m ap pran anvan m fèmen live la. Next question. Ok. Bonswa madam Daphnée, mwen di mèsi, mwen di Bondye mèsi pou ou, paske ou bon anpil, ou bay anpil bon konsèy sou Facebook la, mèsi anpil, map swiv ou sa gen 3 zan, mèsi anpil, ou edem anpil, kounya mwen nan lekòl pou respiratory therapist, mèsi anpil pou tout èd ou, pou tout jan ou te motive moun pou yal lekòl, mèsi. Se yon plezi, se yon plezi. Kesyon m gen pou ou madan Daphnée sè ke m gen mari m chak tan mari m ap fè bagay avè mwen li toujou ap annik ale byen vit voup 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 li pa gen li pa ban m tan pou m pran jwisans lan m pa konn sa k ap pase depi kèk te ke tan m panse ke se mitrayèt la l ap bon mwen men poutan m santi kòmsi lè l pran pòz li met mitrayèt la se pa mitrayèt la ki antre gen m pa konn sa l mete Epi m pa gade, kounya m santi m gen pwoblèm, m malad, se kay doktè m ap moute desann. Epi avanyè, sa k ban m plis pwoblèm a Miss Daphnée, sè ke li, nou pral fè sèks ansanm, m kouche sou kabann nan m ap tann li, li rantre nan twalèt la, li pa janm soti. Men Madan Daphnée fò m ba w verite a, mwen t achte yon ti kamera nan Amazon, Mezanmi Jezi! M t achte yon ti kamera nan Amazon m sere nan twalèt la paske chak tan li fè menm bagay la. Madan Daphnée m poko janm sezi konsa lè l al travay la, jou sa m te off, lè m gade Madan Daphnée m wè l gon gwo bagay ki tankou yon ponp yo ponpe bekàn nan, m wè li foure mitrayèt la ladann epi l ap eseye ponpe l. Something wrong? I'm sorry. So madam Daphnée, bagay sa, kisa k rele ponp la? Eske yo vann bagay pou sa? Edem madanm, m pa konn kisa pou m fè avèk bagay sa, m ap soufri madan Daphnée. Bon, ok. Mezanmi Facebook, lè m di nou kesyon m yo bèl yo lè dimanch yo, ponp. Bon! Wi, gen ponp ki egziste pou gason ponpe mitrayèt yo. Sitou nèg mòlòlò yo, yo ponpe mitrayèt yo. Ok? Sa egziste vre. Bon! Ah, bon, mwen m gen enpresyon ke paske li gon pwoblèm, li son, you know, on uno, dos, tres minutos, you know, amigo, li son do, uno, dos, tres minutos, amigo, and then li gon pwoblèm idi, epi lè l sou kabann nan li wont, li pa vle w konnen, se swa, m pa konn si se e 5 dwèt li li itilize, I don't know, paske m pa la, m pa kamera, I don't know, I can't tell you, men m panse ke se pwoblèm sa l genyen. Then, piske ou gen evidans, ou wè l ap ponpe sa l ap ponpe a, chita avè l, pale avè l, you know, ou deja wè sa k pase a, di l se pou l al kay doktè. You know what I mean? Se pou li ale kay doktè. Alright? Paske gen, m pa panse se ou sèl ki gen pwoblèm nan. Gen lòt moun ki voye poze m kesyon sa yo deja. You know, mari yo ap ponpe. Mwen m poko janm wè ponp lan, fò m ta rèv. I'm going to do some research about the pomp. M pral wè si m te ka achte ponp lan nan Amazon pou m vin fè live la avè l bò isi a pou nou wè ponp lan. Paske menm mwen m bezwen wè ponp lan tou. Paske m pa konnen si se, m pa konn jan yo ponpe l. I don't know. I would like to see how that works. M konnen se bekàn yo bay van. I don't know. Like, but I would love to see that. So, my thing is for you, ma chérie, ou gen evidans lan nan men w, chita avè l, pale avè l douseman, jantiman, pa al sou li malelve, jantiman, douseman, pale avè l, and then di l men sa w wè, men sa w wè, pou l al ka doktè, ok? So, paske m pa konnen, petèt ke lè li dwe lè l fin ponpe l la, distans pou l rive sou ou, bagay la gentan tou chavire on bò. Li pa, uno, dos, tres, amigos. Uno, dos, tres minutos, amigo. I don't know. But I'm gonna do some research about that pump. I'm curious about it. I need to know. Okay? Let's go. Next question. And I have one more before I'm done with the live. Bonswa, Madame Daphné. Bonswa, ma chérie. Mwen di w mèsi pou tout konsèy yo bay sou Facebook la. Mèsi anpil. Mwen fè anpil chanjman nan lavi m. M p ap ba w manti, m gade w anpil, mwen di w mèsi. Madame Daphné, kesyon m gen pou ou. Madame Daphné, depi kèlke tan, mwen wè, sa merite pou m pran linèt. Linèt. Epi fò m pran ti dlo tou. Madame Daphné, depi kèk tan, mari m se leve nan mitan lannwit al rete devan konpitè. M pa konn sa l ap pase, dòmi pran m, li toujou devan konpitè. Madame Daphné, avanyè, li pati l bliye, li kite konpitè a ouvri paske tout bagay li gen kod sou li. Lè m gade nan konpitè a Madame Daphné, mwen wè se jenn timoun, jenn timoun 12, 13, 14 an, l ap gade ki toutouni nan konpitè, se bagay sa yo l ap gade, jenn tifi, jenn ti gason 12 ans d'âge, 13 ans d'âge, 14 ans d'âge l ap gade nan konpitè, e l gon pakèt, pakèt foto yo, Madame Daphné. Bagay sa boulvèse m anpil, kisa pou m fè silvouplè? Sa pou m fè? M pa konn sa pou m fè paske mari m se yon moun ki fò anndan legliz li ye, li gen gwo responsablite nan legliz, m pa konn a kiyès pou m pale, kisa pou m di, ede m. Ok. Ma chérie, sa m te ka di w, se konfwonte mari w imedyatman. Konfwonte mari w jantiman, imedyatman. Paske, si se bagay, si se devan timoun piti l ap gade, ou ka gon pedofil nan men w. E, sou Facebook, sou tout social media, genyen polis undercover ki la k ap gade pou wè moun k ap antre nan sit, k ap gade bagay timoun, k ap pale a timoun, k ap fè yon seri de bagay. Mari w ka nan gwo pwoblèm e nenpòt lè ou ka wè FBI, gwo polis debake anndan lakay ou. So, pa panse paske w sou Facebook ou sou lòt kote w ap gade vye bagay sa yo ke gen undercover nan chat room yo. Lè y ap chat. Undercover konn nan chat room yo tou. Ok? Undercover tout kote. So, sa se gwo bagay li ye pou on moun ap gade foto timoun, ou pa konn si l voye foto bay timoun yo, ou pa konnen si l voye sesi, paske gen defwa undercover konn pran pòz yo mete foto timoun yo menm nan chat room yo, nan bagay panno whatever, epi w al pale avè yo, w al poze kesyon, epi yo tou vin pran w. So, ou gon gwo pwoblèm nan men w, ou sipoze konfwonte mari w imedyatman. E se pa yon bagay pou w jwe avè l, ou sipoze konfwonte l, e mwen menm m t ap fè l ale nan counseling, rapido presto. Li pa vle al nan counseling, m t ap di m pral repòte l bay lapolis, rapido presto. E si w gen pitit avè w, be very careful tou. Ok? Be very careful. Paske moun sa yo, yo gen yon mind nan pou kont yo. They have their own mind. E pa se pa yon bagay ou ka kraze lakay yo rapid. So, this is really serious and I hope you take that seriously. Now, si w bezwen plis èd, ou bezwen more resources about that, call me. You guys know my number. Call me, email me, or call me while I'm in my office tomorrow. Then I will find you some resources. Kote pou ale pou ka jwenn counseling, whatever, moun ki addicted and everything. kote w ka pale avèk yo, so ou ka regle pwoblèm sa, because this is a big, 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 big problem. Big, big problem. Ok. So, sa se dènye kesyon m ap pran pou aswè a. And then, we're going to end the live. Be very careful, people. Ok? Out there, deyò a pyèj anpil. Very careful. Ok? Ok. Then, kesyon m ap pran aswè a, se dènye kesyon sa. Bonswa, Madam Daphné. Mwen di w mèsi pou tout konsèy ou yo. Ou pa konn jan w ede m, ou ede m anpil. Pa okipe moun lè yo vin anba live ou yo k ap di w betiz. Y ap di w betiz lè yo anba live la, but yo vin anba live la anyway. Sa vle di ke gon bagay w ap fè, y ap aprann de li, pa okipe yo, fè sa w ap kontinye fè a paske kominote nou an gen pwoblèm anpil, anpil moun pa vle aksepte verite nan kominote nou an e y ap aprann an kachèt, so pa bloke yo, mèsi pou konsèy yo. Mèsi anpil pou mesaj la paske m te fèt ap bloke yon malfektèz la k t ap joure m di m betiz. So, thank you very much pou konsèy la, m pran konsèy la. Mèsi anpil. So, kesyon sa m gen pou m di w Madam Daphné, men pwoblèm mwen. Mwen gen mari m, m voye chache l Ayiti, sa gen 6 an. Li vin isit lan la, Madam Daphné, l ap fè Uber. Madam Daphné, mwen di l pou l retounen lekòl paske mwen menm mwen se yon LPN ki lekòl pou RN, pou m al fè RN. M ap pale avè l, Madam Daphné, m di l konsa ke Kòman ke peyi an se pa jan de bagay sa yo sèlman pou l fè, se pou l retounen lekòl tou pou lè pitit nou vin gran, pou nou ka viv pi byen. Men Madam Daphné, mwen gen yon kay, mwen mete non l sou kay la, sa pral gen 1 an depi m mete non l sou kay la. Madam Daphné, m pa t janm konn si mari m te konn jwe bòlèt, se fwa dènyè a pandan m lakay la pòt la frape m ouvri pòt la, on mesye vini di m konsa, di mari m konsa si l pa peye m kòb mwen, m ap touye l. Madam Daphné, lè m touche, m ba l chèk la pou l peye bil, pou l sere lajan, pou l sesi. M poko janm sezi konsa, avanyè mwen resevwa yon bil vin lakay la pou 30 mil dola, mesye a pran 30 mil dola sou kay la, paske li gen yon pwoblèm nan jwe aza. Madam Daphné, kisa pou m fè? Tèt mwen cho, m ap travay di, m travay 2 djòb, m pa kapab, m pa konn sa pou m fè, nou poko gen timoun ansanm. Kisa pou m fè madanm? Ede m silvouplè. Ok. Mwen menm, se premye bagay k ap fè m kite yon gason. M pa kè si m te gen pitit avè w, si m te gen biznis avè w, si m te gen sesi. Depi w nan jwe aza, ou nan jwe aza, ou pran alkòl, ou nan pran dwòg, m jete m rapid! Sa, m pa t menm tande Bib la te di this and that. Ou nan pran, ou nan jwe aza, ou nan pran dwòg, m ap pale de mariwana, m ap pale de meth, ou nan heroin, ou nan bwè tafya, ou nan jwe aza, prete lajan sou kay mwen, m ap kite w rapid! You know why? M ta sipoze gen, m gen konpasyon pou moun sa yo. M chwazi pa, listen, mwen fè, m fè 6 mwa ap travay avèk moun nan drug and alcohol. Mwen twouve ke se yon bagay ke mwen menm Daphné m pa ka sipòte. Li pa fasil pou w avèk yon moun k ap jwe aza ki nan drug and alcohol. This, sa se yon adiksyon total. Ou pa, e kòmsi w ap travay, w ap wè w pa janm reyalize anyen. Paske ou vin pa ka fè moun nan konfyans, ou pa konn kilè l ap pran kòb la, ou pa konn kisa k ap pase, ou pa konn kisa k ap pase. Sèl sa m te ka di w, m pa di w kite nèg ou, sa se opinyon pa mwen menm, mwen di mwen menm m t ap kite, m pa gen pitit avè w, m poko atache avè w konsa. Sa s on gwo adiksyon l ye, ou pa konn ki dènye kou l pral ba ou. So, se ou k pou konnen kisa w vle fè. Si w pa ta vle kite, ou vle ale nan counseling avè l, gen counseling pou sa, pou moun ki adikte avèk aza, ok, moun ki adikte avèk tafya, a tout jan de bagay sa yo. So, si w bezwen resources, kote pou ale nan state kote w ye a, you call me and let me know or email me, paske gason ki jwe aza, gason sa yo le plus souvent w ap wè w p ap janm reyalize anyen nan peyi isit. Lè yo gen kòb la, y al jwe l yo pèdi l. Yo genyen, yo jwe, yo pèdi. Yo genyen, yo jwe l yo pèdi, jiskaske w gade w wè w ap viv, ou pa konn poukisa w ap viv. Ou poko ansent pou misye, di beni swa Letènèl, sa se yon gwo bagay, paske w pa konn poukisa w poko ansent pou misye, si w gen 6 an depi w isit ansanm avè l, m pa t ap eseye al ansent pou li la anytime soon, toutotan l pa chanje fizi l zepòl. E se pa yon bagay ki chwazi fasil. Pou moun k ap di konsa lapriyè ap chanje tout bagay, yes m believe nan lapriyè, m chanje sa, but this thing, addiction sa yo, they're really tough. Ok They're really tough. E pa lapriyè sèlman l ap pran, l ap pran help of humankind pou ede w, pou fè moun sa wè klè. Cause this is major. This is big. This is big, this is major, this is, I don't know, this is really big. I don't know how to deal with that. Ok? So, sur ce, mwen rele Daphné Libérus. E se yon plezi pou m toujou monte live lan. Lè dimanch nou fè live la diferan, nou fè reponn kesyon pèp la, paske pèp la poze anpil kesyon. Nou reponn kesyon pèp la. Si gen nan ou menm, si se premye fwa w vin anba live la, lè dimanch se konsa nou fè. La semèn nou fè ti live nou, nou bay de twa konsèy, konsèy sou maryaj, konsèy sou renmen, konsèy pou al lekòl, konsèy pou achte kay, konsèy pou achte life insurance, konsèy pou gen avoka nan peyi a, konsèy pou achte stocks and bonds, ok, konsèy pou envesti, gen 401k, nou pale de tout bagay sa yo, si w ap swiv mwen lontan, ou konnen mwen menm, m reyèlman big into this. Konsèy ke si w gen madanm ou, fè sur ke pandan w ap travay isit ou gen yon disability insurance, paske ou pa konn kilè w ap fè aksidan, ou pa ka peye kay, ou pa ka peye machin, ou pa ka peye sesi, ou kouche yon kote, you need disability insurance. Ok? You need pou fè budget pou jenn timoun ki vin nan peyi a. Nou wè moun sou Facebook se mete Christian Louboutin, se ap sesi ou bezwen fè l tou, ou poko nan laj sa, tann laj ou, lè laj ou rive wa fè bagay sa yo. Mwen toujou di konsa ke chak tan m ap fèmen live mwen, m ap toujou di l menm jan. Si w ap viv nan peyi Ozetazini, ou wè ou envesti plis nan soulye Louboutin, Versace, Gucci, ou pa gon kote pou dòmi, ou pa gon vye kay pou rete, ok? Ou pa gen lajan 6 mwa rent apatman rete yon kote, then ou pap mennen you not a boss, ok? Si w wè se chak tan w touche w ap itilize ti kòb ou touche a chak tan w touche pou w ap fè sesi pou w ap fè sela, you are not a boss, lavi w in turmoil, ou bezwen pou chita pou fè yon reflechi pou w aji byen. Paske yon real boss, fòk ou gen lajan rent ou, 6 mwa rent chita yon kote, Fòk ou gen lajan 6 mwa machin chita yon kote an ka ke ou ta gen yon pwoblèm. Si w wè w se yon jenn fanm, ou wè w se yon jenn gason, w al tcheke bank account ou jodi a la w wè bank account ou negatif 35 dola, you are not a boss, priority ou pa straight, you need pou chanje priyorite w. E pou moun ki fèk vin nan peyi isit Ozetazini, m ap toujou di l sou live Facebook mwen, ou kontan w kontan, ou pa kontan avèk gade w. M toujou di nou, lè m te vin isit Ozetazini, m pa t vini avèk yon silver spoon nan bouch mwen, m pa t gen papa k te ban m rezidans, m pa t gen manman k te ban m rezidans. Mwen travay di pou m al lekòl, pou m gen yon master degree, pou m travay di, fè biznis, fè yon seri de lòt bagay pou m rive kote m ye a. E sa fè m toujou di nou, pou moun ki gen tps yo, kote w ye a, ou p ap rete la, w ap chanje, w ap pral yon lòt kote. Men, se pou ou kòmanse travay depi jodi an pou kòmanse prepare w. Ok? Lè w vin nan peyi a, ou wè lòt moun y ap met Gucci, y ap fè yon seri de bagay, ou menm se pa pou w al achte vye Gucci pou mil konbyen dola, ou touche yon ti chèk 800 dola, 900 dola, w al achte yon sentiwon avè l, pandansetan ou poko gon vye kay, ou pa gon yon envesman, ou pa gen life insurance, ou pa gen anyen. Prepare demen nou jodi a. Ok? Pito w travay di, jodi an bagay yo pa p byen mache, ou fè sa ki difisil jodi a, pou demen si Dye ve, pou viv fasil. Fè tout sa ki difisil jodi a, pou demen si Dye ve, pou viv fasil. Ok? Paske gen nan nou nou renmen lajan tou kou vit, sesi sela, bon pa gen anyen ki fèt vit nan peyi a. Anpil moun ki rich Ozetazini, se moun ki te gen papa avèk manman yo kite yon ti moso envesman pou yo. E sa fè mwen menm, I'm big in investment. I love to invest, I'm big nan envesti lajan. Ok? So, sur ce, Ayisyen, nou bezwen gen yon avoka nan peyi a. Lè w pran tikè, rele avoka w. Lè yon moun ap ba w pwoblèm kote w rent apatman, rele avoka w. Sispann rele Ayisyen. Betty, lè m di w sa, men yo ban m yon tikè la kounya pitit, sa m ap fè? Listen, you need to have a lawyer. Ok? Avoka e trè byen. E m toujou di sa sou Facebook. Mesye, kounye w lè w gon madanm, ou gon vye kay nan New York la, nan New Jersey, nan Miami, nan Orlando, nan New Jersey, nan Boston, ou gon vye kay. W achte l pou 250 mil dola. Ok? W ap travay, se ou ki kotèks, se ou ki kilòt, se ou ki tout bagay. Ok? Si w tonbe w mouri kounya, èske madanm ou ap ka peye tout bil la? Madanm! Mari w, si l sot tonbe l mouri kounya èske w ap ka pran tout bil yo pou si l tonbe l mouri? Se sa fè ou menm kòm mari, ou sipoze fè sa nou rele non sèlman pou w gon life insurance, ou pran yon life insurance ki depase kòb ou dwe sou kay la. Ok, paske anpil fwa, ni gason ayisyen, ni fanm ayisyen, yo di konsa ke, oh, yo p ap pran life insurance pou lòt nèg vin nan kay. Lè w mouri, ou mouri nèt. Anpil nan nou, se sa fè lè nou mouri, pitit nou ap pase mizè, madanm nou ap pase mizè, bon zanmi nou vin ap koze avèk fanm nou paske nou pa pran swen sa nou gen pou nou pran swen. Èske ou gen pitit, ni pou ou, ni pou fi, ni pou gason? Èske w gon testaman, oubyen sa nou rele yon will? Èske w ekri nan papye pou di konsa ke lè m mouri, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt? Hein? Èske w fè sa? Ou gen pitit, si w ta mouri, ou mouri ansanm avèk mari w, kiyès k ap pran swen pitit ou yo pou ou? Èske w gon testaman on kote pou eksplike si m ta mouri men kiyès m ta renmen ki pou pran swen pitit mwen pou mwen? Gen anpil fwa mwen Ayisyen, m te konn travay nan nursing home, I used to be a certified nursing assistant, m t konn travay nan nursing home, m konn wè ke lè on moun mouri yo pa kite anyen, yo pa gen power of attorney, yo pa gen trust, yo pa gen fund, yo pa genyen sesi, ti kòb sosyal sekirite yo gen an pa menm ka ede yo peye bil. Èske w prepare avni w? Èske w prepare avni pitit ke w renmen jodi an? Gen anpil nan nou tou, nou depanse anpil lajan achte Nintendo, Xbox, bagay radòt pou pitit nou. M pa di ke yo pa bon. Yes, you can. Chak ane w fè menm bagay la. Timoun nan gen 10 an. Kòmanse pale l de kredi. Èske kredi w bon? Paske nan peyi isit si w pa gen kredi, ou pa anyen. Ou te mèt gen 400 mil dola anndan nan account ou, 500 mil dola, ou pa gen kredi, ou pa anyen. Ok? So, se trè enpòtan pou nou gade pou nou wè èske nou gen bon kredi, èske nou ranje kredi nou. Pale pitit nou. Plis pwoblèm anpil nan nou kòm moun nwa nou genyen se paske nou pa gen moun k ap pale nou de kòman pou nou envesti, kòman pou nou fè yon seri de bagay, paske se sa k fè anpil fwa ou wè moun blan, li gon pakèt bagay li ka fè paske nou menm gon seri de bagay ke nou pa konnen. You need to know depi kounye an pitit ou gen 10 ans chita pale avè l de kredi. Poukisa kredi enpòtan? Poukisa li bon pou gen kredi? Ok? E menm jan tou, w ap depanse lajan nan soulye. Poukisa 1000 dola w ap depanse lajan nan pè soulye a? Ok? Sa se pou moun ki, m ap bay yon egzanp jeneral. 1000 dola, 1500 dola w ap depanse nan Gucci fè enteresant lan, èske w gen yon 401k? Èske w gen yon investment property? Èske w gen yon kay? Ou pa ka ap depanse chak semèn 2000, paske anpil nan nou nou di sa, oh fò m jwi lavi m. Yes, w ap jwi lavi w, ou poko konn egzakteman kòman lavi w ap fin jwi. Ou panse w ka fin jwi lavi w la jodi an, epi w gade w fè yon aksidan se nan nursing home ou ye. Kiyès k ap pran swen w nan nursing home nan? Kisa w genyen pou yo ede w avè l? Paske nou wè kounye a Ozetazini bagay yo ap vin pi di. Mwen menm mwen la pou m ankouraje tout moun. Envesti lajan nou. Ok? Bay trust, bay shares. Nou sou Facebook, nou nan zen sou Facebook. Let me see how much is the share. Paske avan yè share Facebook la se 283 dola l te ye. Ok? Buy some stocks. Facebook, you know. Nou nan Facebook an ap fè zen tout la sent jounen. You can make money while you doing some zen on Facebook. Ok? Buy some stocks. Buy some share. Ok? Apple, m kwè share Apple la avan yè konbyen kòb li te ye, prèske konbyen. Google te 1000 konbyen dola. Ok? So, you need to have that. Pa fè moun wè. Fè si ke w se yon bòs pou w ap viv lavi w byen. Paske ban m di w, Lè w pran pòz ou son bòs, epi lè yo tande yon bagay rive w, Ayisyen se moun ki tripòt, yo pral chache konnen de ou, y ap blaze w sou Facebook, y ap fè yon sesi se lotbò. Mwen menm toujou di nou, mwen m son malerèz k ap fè efò, menm jan avèk nou tout, m ta renmen nou tout fè efò pou nou avanse. Please, fè sur ke demen nou asire, demen pitit nou asire, fè sur ke nou envesti nan peyi an. Fanm, Fanm pa rete sou kont gason ankò. Se lantan lantan lè gran manman m te la, fanm rete sou kont gason. Ou se fanm, leve kò w, chache yon travay, chache yon bagay ou ka fè, ouvri yon biznis, oubyen al lekòl, aprann yon bagay, yon karyè, gon karyè nan men w, gon bagay ou ka fè. Afè pou chita ap pede mande gason tout lajan w tounen yon ATM machine, w ap rale lajan nan men gason, sa pa fèt ankò. Lalekile, gon pakèt bann fanm, Nou moute sou Facebook fè bouch nou woze, makeup nou se, nou toujou la nap veye fanm ki gen, ki met soutyen, ki pa met soutyen, fanm ki sesi, nou toujou ap aji pou fè moun wè. Anvan w aji pou fè moun wè, gade si bank akawont ou nòmal. Lè bank akawont ou nòmal, ou ka aji, ou fè sa w vle fè. Ok? Lè w ap byen pase nan lavi w, ou ka aji pou fè sa w wè, moun pa bezwen konn biznis ou. Ok? So, pa fè wè pou nou fè moun wè, pretend moun nou pa ye. Ok? Aji moun ou ye. Ou gon biznis. Èske biznis lan ou son sole prop, oubyen li son LLC, li son C corp, oubyen li son S corp? Ok? If you need to know that, I had a video, m te fè yon video deja ki sou sa, li sou Facebook, li sou YouTube tou, ou ka al gade. Ok? Ou bezwen envesti, ou ka kòmanse avèk Robinhood, kòmanse a 100 dola, kòmanse achte share stock. Christmas pral vini, olye w parèt nan Walmart, nan sesi, ou moute yon gwo kat avèk gwo sesi, gwo ponm pil tenten pou pitit ou. Èske w achte liv pou pitit ou li? Paske liv ba w knowledge. Ok? Konbyen kòb ou depanse pa semèn oubyen pa mwa oubyen pa ane nan liv pou pitit ou li? Èske w dakò pou pitit ou kanpe devan Nintendo tout lajounen l ap ping kidi kidi king kidi kidi king kidi kidi king kidi kidi king? Non! It's not good! Nou sipoze leve, sa manman w ak papa w te konn fè ou pa sipoze ap fè l ankò. This is 2018, leve. Pou Christmas sa, m ap challenge tout manman ak papa ki nan live Facebook mwen yo. W ap viv isit Ozetazini, pitit ou gen 10 an, listen, I'm challenging you. This Christmas, al ouvri yon Robinhood account, achte kèk share pou pitit ou, lè l gen 18, 20, 30 an, and then w ap wè egzakteman kòman kòb la ap grandi avè l. Yo di isit ke si w envesti lajan, oh, li pa bon pou envesti, don't do it, w ap pèdi lajan w. You know what? Lè w envesti, you have control. You need to have control. Anvan w fè yon bagay, you need to know what you doing. If you don't know it, you don't have control of it. Yes, things can happen. Yes, things do happen. But at the end of the day, lè w ap travay ak ti granmoun yo nan nursing home, lè yo gen oubyen nan independent living nan, lè mail la vini, w ap gade Vanguard account yo, Vanguard account yo make 500 mil, 600 mil dola yo ka peye alèzman pou living, independent living kote yo ye a. You know why? Paske yo te kòmanse envesti. Paske yo te kòmanse achte stocks. Yo te kòmanse achte share. Ok? They invest their money. Ou pral nan bal chak weekend, w ap depanse 100 dola, 200, 300 dola pou al nan bal chak weekend, right? Pou bwè tafya. Then, achte kèk share nan tequila, nan Johnny Walker Black, nan moun sa yo. Paske menm si ta gon Great Depression, moun toujou ap bwè tafya, moun toujou ap fimen sigarèt. Ok? So, sispann just chita sou Facebook fè zen, pale moun mal, di betiz anba live moun, pran pòz ou son limena, pandan se tan you are not. Moun ki gen lajan pa pale. E moun ki gen kòb, li p ap janm moute sou Facebook pou l ap di, oh, m gen kòb, m se sesi, m se sela, m se la. Listen, moun ki gen kòb, li pa janm pale. Li ka ba w advice, li pa janm pale. Ok? So, pou medam mwen yo tou, silvouplè, nou nan 2018, nou pa bezwen fè gason ap ranse avè nou tout lasent jounen. Sispann mande gason lajan. Ok? Nèg la pa mari w. Se mari w ou ka mande lajan. Nèg la ap mennen w soti nan first date, pa gon rezon pou w ap mande l lajan pou fè cheve. Pa gon rezon pou w ap mande l lajan pou fè zong. Pa gon rezon pou w ap mande l lajan pou al achte pantalèt mete sou ou. Si ou pa t wè l, ou pa t ap toujou met pantalèt, cheve w pa t ap fèt, zong ou pa t ap fèt. Ok? So stop it. Ok? Stop it, stop it, stop it. Epi anpil nan nou ki chita sou Facebook toutan, k ap pale moun mal, k ap fè yon seri de bagay, sispann pale moun mal. Landjèz pa bay, zen pa bay, li p ap itil nou anyen. Unless if you profiting from it. Okay? If you're making a profit, if you're not, stop it. Do something with your life. Pou moun ki renmen joure moun pou moun sou Facebook, ok? Stop it. It's nonsense. Ou pa konn moun nan w ap joure moun pou li sou Facebook la. Èske w konnen li pa dòmi menm kote avè w, nou pa chanje menm kilòt ansanm, nou pa mete menm soutyen, menm bagay ansanm. So stop it. Ok? Stop it. Ou pa konn moun nan. Ou ka yon fanatik, pa vle di ke pou ap. Mwen m pa bezwen fanatik mwen ap joure avèk lòt moun pou mwen. I don't care. I don't wanna hear it. I don't wanna see it. Don't do it. Ok? So stop it. Epi m ta renmen wè nou tout fanm, nou ap viv byen, n al lekòl, nou aprann. M pa di sèlman al lekòl la se sèlman pou w gon bachelor degree, ou ka al nan technical school. Si w pa vle fè tout tan w chita nan ap fè 4 an, 6 an, 7 an etid. Ou ka al nan technical school, ou ka al nan kisa sa school. W al aprann yon bagay, yon bagay ke w ka fè ki pou ba w kòb. Ok? Alèkile, ni fanm ni gason pa chita sou kont lòt moun. Nou tout nou sipoze travay pou nou avanse. Ok? So, se misyon m sa nan kominote a pou nou pale de bagay moun pè pale de li, pou nou fè moun wè gen anpil moun nan kominote a ki gen pwoblèm, men akoz de kilti nou, akoz de jan nou ye, nou renmen jije moun, moun yo pa ka pale. So, lè dimanch swa, m ap monte, m ap reponn kesyon yo, the best that I can, of course, and if I have time, I will do so. And m ap di mèsi a tout VIP fanatik Daphné. Tout VIP fanatik mwen yo se moun ki peye lè m ap fè yon klas, yo peye pou klas la, yo vin gade l. M ap di mèsi ak tout 200 moun yo ki t achte tikè, ki te vin gade m. Nan tout moun ki sou 200 moun yo, se nou ki fanatik mwen. Paske se nou ki peye pou nou sipòte m, pou nou tande lè m ap di yon bagay ki vrè. Ok? So, thank you for that. I'm very grateful. Si w poko gade videyo klas lan ki te fèt yè swa, etikèt klas lan, ou ka al gade l ankò, apre sa fè m konnen, e m ap revoye email lan ba ou ankò. Mwen di tout moun mèsi ki patisipe. Kit ou renmen m, kit ou pa renmen m, kit ou panse m fou, kit ou panse m pa fou, kit ou panse m bèl, kit ou panse m lèd, kit ou panse m te sipoze pale nan fason pa w. Lavi a pa t ap gen sans si nou tout panse menm jan, si nou tout aji menm jan, si nou tout ri menm jan, si nou tout souri menm jan. Vi an pa t ap gen sans. Se sa k fè, ou s on kretyen, genyen Muslim, gen Buddhism, gen Taoism. Ok? So, m ta swete ke nou tout nou anbrase youn lòt, respekte youn lòt, pale avèk tout moun avèk respè. Paske w pa konn kiyès ki konn moun. Respekte opinyon moun, ou ka fè yon deba san w pa bezwen bat yon moun. Ou ka pa dakò avèk yon moun san w pa bezwen joure l. Ok? Se sa k fè lavi a gen sans li. Mwen ka yon kretyen, mwen ka yon advantis, mwen ka yon batis, mwen ka yon pannkotis, mwen ka yon muslim, yon buddhism, but nou tout nou ka zanmi, nou ka pale, nou ka fè yon deba. Ok? So, si w pa janm kite may ou ekspoze, it's time for you to travel the world. Ok? Because the world is diverse. Pou w ka wè kòman moun yo viv, gen lòt diferan kilti, moun wè bagay yo diferan, yo pale de yo diferan, yo aji de yo diferan. Men, m panse ke se sèl Ayisyen ki poko janm ka konprann sa, anpil bagay etone nou toujou, an 2018. So, mèsi anpil ak tout moun. Mwen rele Daphné Libérus, se te yon plezi. Bon dimanch, une très bonne semaine, et en Jésus, of course, paske se li ki ba nou lavi. So, anvan w al dòmi, m swete ke ou pran 5 minutes, 5 minit nan tan w, then you program your subconscious mind. Don't let your subconscious mind traveling all over. So basically, you have the power. Always remember, you're extraordinary. You are very incredible. God created you. You have a vision. You have a purpose. Make sure that ou travay sou vizyon, ou travay sou purpose ou. And make sure that you program yourself every night, and then so you can, you know, program your subconscious mind. So thank you so much, everyone. Namaste. Have a good night. Bonne semaine à vous tous. Je vous embrasse. Merci. Ciao, ciao.